Byenvini nan Leona Show, se yon plezi pou n kapab antre lakay ou. Pou ane 2026 la, nou lanse yon podcast kote n ap pale avèk diferan pèsonaj nan kominote ayisyèn nan nan peyi Meksik. Nan okazyon sa a, nou gen avèk nou yon sineyas, yon zanmi ke nou an kontak sa fè kèk mwa, kote n te fon chita la menm nan yon reyinyon kote nou t ap pale de pwojè sinematografik ke l ta renmen lanse nan Mexico City. Alò, jodi a, se premye okazyon kote nou pral fon ti pale avèk odyans Leona Show a, e pou ke moun yo kapab okouran de entansyon w nan setyèm a a ke w te kòmanse avèk li, Ayiti, Chili, jiska rive isit la. Pam Production se non pwodiksyon an. Men malgre nou an kontak, jiska prezan mwen poko janm konnen kiyès ki pèsonaj la nan tout entegralite l. Bon, e mwen se Jean Moscardi, pou zanmi m yo se yo rele m Cardi. Donk mwen se animatè, prezantatè, reyalizatè, piblisitè. Donk tout sa ki gen rapò avèk odyovizyèl, li gen pou wè avèk mwen. Ok. Ok, donk se, mwen gen yon trè gran pase nan sa, donk m gen tout yon vi ke m bati ladann si m ka di konsa. Donk jodi a mwen Meksik, menm sa m t ap fè oubyen te gen entansyon fè Chili, menm si m potko veritableman etabli l. Epi bon, n ap kontinye travay la jan n te kòmanse l ann Ayiti, pase pa Chili e jodi a nou Meksik, epi n ap kontinye. Ok, nan ki zòn ou sòti ann Ayiti menm? Se yon kesyon kòmsi chak yo poze m li, e m toujou reponn li konsa jan m pral reponn lan. E se petèt se a moun ki poze m li an natirèlman ki pral eseye wè natirèlman e konprann sa m vle di a. M renmen di m se moun Latibonit. Ok. Ya, paske manman m se moun Dedin, donk papa m se nèg Gwo Mòn. Manman m, papa m rankontre ak manman m Dedin, donk nou konnen tout bagay yo, epi lè li ansent mwen, lopital ki te pi pre a, donk ki se Gonayiv, lè ke kòmsi manman m gen tranche y ap prale avèk li Gonayiv, manman m fè m nan machin nan anba Mòn Peris. Ok. Donk sa vle di ke m se nèg Latibonit, donk kounye a si w di m se nèg Dedin, mwen dakò, si w di m se nèg Gonayiv paske nan ak de nesans mwen, kòm se nan lopital la yo mete l lè m fin rive. Men tou, Lakwa Peris la, anba mòn nan, donk si w mete l ou di m se nèg machin nan tou, m ap pran l paske kèlke pa, m se nèg Latibonit. Donk se Nèg Latibonit, ok. An jeneral ou se nèg Latibonit. Men m grandi Dedin, m leve Dedin, m rankontre madanm mwen Dedin, pitit mwen tou, se menm jan lè madanm mwen gen tranche pa egzanp, lè l prale pou l al akouche se te Senmak, nan ak de nesans pitit mwen li se Senmak, men an grann pati nan lavi m se ant Gonayiv, Dedin epi Pòtoprens pou kesyon detid, si m ka di l konsa. Ok, se enteresan. E nan ki ane ou te fè konesans avèk setyèm art lan? Monchè, se yon istwa ki remonte a lwen. Pa egzanp, m sonje lè ke mwen fin desann sètifika, epi mwen pran premye kou videyografi mwen. Lè sa a, se te gwo kamera RCA, ou sonje, avèk kasèt. Avèk kasèt, ansyen kamera. Epòk sa a, mwen, m potko te nan domèn nan. Wè, m Men nou te sonje yo kanmenm. M kòmanse apati de la. Kòmsi pran premye kou videyografi, paske lè vakans, se te yon koutim, kòmsi si timoun nan p ap fè anyen, voye l al fè yon bagay. Donk mwen pran premye kou videyografi m la, e se la menm ekip sa ta pral deside fè premye fim yo. M sonje lè w pral desann sètifika lontan, ou oblije abiye yon fason. Menm rad sa yo m al jwe nan fim nan, yo te ban m yon ti wòl tou piti. Donk la mwen nan, m ta ka di 2009. Ok. Non, pa 2009. E Yeah, yeah, non pa 2009, 2007, 2006, ann di ke zòn 2005 yo. Ou konprann, nan zòn sa a, m patisipe nan premye pwojè m, ladan l tou manman m te jwe, m gen matant mwen. Bon, se te prèske yon bagay fanmi, ou konprann. Donk mwen kòmanse apati de la. Epi pa la swit, mwen pral vin jwenn, bon, m vin wè ke kòmsi mwen renmen odyovizyèl. Bon, la, kòm mwen vini pou sinema, men radyo a se yon lòt bagay ankò paske mwen fè radyo e se premye bagay ke mwen vrèman bon ladan l, si m ka di. E se aprè m vin adopte sinema. Donk ant radyo e sinema se te menm bagay la, m dekouvri l dabò, epi aprè sa m al fè oryantasyon an, e m pase nan PVS, kòmsi pou m pofine l, e se pa la swit pral vin genyen yon televizyon nan zòn nan, ke yo pral ban m responsab li, epi bon se de la kòmsi m pral vrèman di ok men ki kote m vle ale, epi ya m deside, epi n ap fè l, premye fim mwen, mwen fè l an 2014, epi pa la swit m vin kite Ayiti. Kòman fim sa rele? L'expérience. Li la toujou? Monchè, mwen pèdi chanèl YouTube mwen, men m jwenn yon kopi, men ki yon ti jan bagay, men ki pa vrèman kòmsi orijinal la. Ou konprann? Bon, petèt pi devan nou pral pale de sa. Epi, aprè sa, m vin kite Ayiti an 2016, mwen ale Chili. de Chili, mwen etidye sinema. Epi apre sa, donk, se menm woutin nan n ap kontinye. Donk, pou m reponn avèk kesyon w lan, e ke se yon bagay kòmsi m gen nan san m, m ta ka di de trè bonè ke m dekouvri se sa m te vle fè. Menm jan ke radyo tou, m sonje lè m timoun, manman m pote yon radyo pou mwen, m ouvè radyo a pou m wè ki kote moun nan ye ladan l ap chante, ou konprann, ainsi de suite. Donk, sa vle di ke. Sa vle di ouvri radyo a pou wè sa w ap wè moun nan anndan l nòmalman. La, m ap pale de 6 an, ou konprann? Ah, 6 an, ok, yeah. 5, 6 an, kòmsi pou m wè kote moun nan ap chante. E de la, m kòmanse ap enterese depi tou piti tou, m ap patisipe dan dè emisyon. Pa egzanp, m sonje Radyo Endepandans ki te gen emisyon pou timoun. Donk, sa vle di ke se tout sa yo ki fasone mwen, ki vin fè ke jodi a odyovizyèl, si m ladan l, li pa yon aza. Donk, mwen soti tou piti epi grandi avèk li jiska prezan. Donk, m ap chèche jwenn yon pòt de sòti, men ki poko. E petèt pi devan n pral konprann poukisa. E sètèn fwa, li yon ti jan difisil, kòmsi lè ou wè yon kategori de moun kòmsi ki konsidere tèt yo kòm pase e gon lòt ki pa bay. E jodi a, m ka konsidere, pa egzanp, lekòl sinema se youn ladan yo ki pèmèt ke lè w fè lekòl sinema, ou vin wè pèspektiv yo diferan. E konparativman a sa n gen la kòm estrikti, nan pa nou an, li yon ti jan plis difisil pou pèse veritableman. Donk, se m ka di konsa. Ok, ann pale sinema, paske jiska prezan se yon sijè ke nou pa wè sou tab vrèman. Yeah, li trè laj, trè, trè laj. Li trè laj e nou pa tèlman wè moun ap pale de li pa rapò a jan peyi nou vin rive nan yon nivo kote e sinema a inegzistan, m kapab di. Paske lontan te gen sal sinema, ou pase Pòtoprens kanmenm, moun te konn abitye al gade sinema, tou sa. Kilè sa, gen yon envite m te genyen, kote m te mande l diferans, pa egzanp, nan evolisyon sinema ansyèn nan, ansanm avèk sinema aktyèl la. Jodi a, se sou YouTube, se sou rezo sosyal yo. E li raman pou tande gen yon grann premyè k ap fèt ann Ayiti de yon fim, tou sa, sof si l sòti Etazini. Men nan moman ke w te kòmanse evolye nan sinema, ki enpòtans sinema te genyen? Paske w ap pale m de epòk te gen kasèt, tou sa. Ki enpòtans sinema te gen ann Ayiti? Donk, an reyalite, sinema, nou wè l oubyen vrè sans li tou, se kòmsi yon fòm dekspresyon. Kòmsi se menm jan a la radyo jwenn de moun k ap denonse, sinema a tou li pèmèt ke ou kapab eksprime w, ede chanje yon sosyete. Pa egzanp, Etazini enpoze l tout pwisans, ejemoni, oubyen ou ka rele l jan w vle, li fè l tou apati de Hollywood. Des histoires ke yo rakonte, pa egzanp, pou montre w pwisans amerikèn nan, yon egzanp banal, pa egzanp, nan tout fim yo, pa egzanp, si w ap gade, ou ka wè ajan ameriken an pase tout mizè, men o final li genyen. Li genyen. Yo voye yon pèsepsyon bay lemond. Yeah. Lè fini gen anpil pwofesi atravè syans fiksyon yo tou. Jodi a la nou genyen AI ki vrèman ap mennen. Yeah, yeah. Men AI la depi lontan nou timoun n ap gade sinema, yo te pwojte a lavni men kòman teknoloji pral avanse kote gen yon pakèt bagay ke n ap wè jodi a ke yo te gentan fè yo deja nan, yo te gentan montre nou yo nan syans fiksyon atravè sinema. Donk, vwala pouvwa sinema. Donk, sinema gen yon reyèl pouvwa ke petèt ann Ayiti, e nou pa veritableman kòmsi pwofite li. E petèt pwofite a, èske se volonte n pa genyen? M pa panse sa veritableman, se petèt estrikti la ki pa genyen. E se petèt kòm ou sot pale de jan nou fè l jodi a li sou YouTube. E petèt pi devan nou pral yon ti jan apwofondi l, men an reyalite, si n ap konsidere sa n gen lakay nou an jodi a, konparativman avèk avan, pa egzanp, lontan moun yo te konn travay plis sou pwofondè fim yo. Lè w gade yon fim, pa egzanp, gen de mo kle ke yo mete, w di, a, sa a, m konsidere l kòm etan yon punchline, m aprann yon bagay de li. Punchline lan, pa egzanp, menm jan avèk lè ke rapè yo ap freestyle, tout sa. Egzak. Ou di yon mo kòmsi moun nan pa t panse ke mo sa t ap soti la a. Ok. Di kèt, sa make m. E dèfwa, menm egzanp sa yo moun yo pran yo kòmsi pou yo gide lavi yo avèk li. Donk sa se yon pouvwa ke l ye. E ann Ayiti, jodi a, si n ap konsidere sa n gen la, ankò yon fwa, èske l sinema? Petèt pi devan, si w poze m kesyon, m a reponn ou l. Nou plis gon bagay kòmsi ki, m ta ka di ou pèdi nan kalite sa a, an tèm de pwofondè, men kounye a la, ou vin gen kòmsi yon materyèl ki plis aksesib, kote ke kòmsi ou ka fè plis gwo bagay, ou konprann? Men an reyalite, potansyèl sinema, m pa panse ke kòmsi n ap eksplwate l veritableman. Ok. Kisa w panse ki fè sinema a pa evolye ann Ayiti? M te pale de estrikti talè a, pa gen estrikti. Pa egzanp, ou sot pale de YouTube talè a, gen de yon bòn pati nan tan la yo konsidere ke sinema ayisyen an li sou YouTube. E de fèt, ou ka konsidere l sou YouTube paske YouTube la an swa kisa ke li ye? Se yon platfòm kote ke ou kapab mete videyo yo, kote ke moun kapab apresye l. Donk nan sinema, se sa ou rele distribitè a. Ou konprann? Donk, ou fè yon pwodui, ou di, ok, tèl pwodui, tèl pwodui, m ap fè l, men ki kote l prale. E sa a fò w defini l depi avan pou konnen ki fòma ke w ap fè l, kòman, pa egzanp, yon videyo ki pou al sou YouTube, li p ap menm, li pa oblije menm nan ki prale sou Instagram. Paske yo chak yo gon fòma ki diferan. Yo chak yo gon fòma ki diferan. E se menm jan an tou, gen yon pral fè, ou konnen ou pral fè l pou Netflix, Netflix gon estanda ke li menm li bay tèt li, e ke kounye a, apati de sa, ou di, ok, men ki kote l prale. Donk, ki vin fè ke, sa nou gen la jodi a, donk, se yon bagay kòmsi, mwen m plis konsidere l kòm etan on, odela de tout bagay ke w ka konsidere, li se yon modèl biznis tou. Paske finalite a se pou fè kòb, ou dakò? Donk, si w fè yon fim, ou antre kòmsi gen de depans ki fèt, donk nan sal sinema, pou pwojte li, se yon modèl. Pa egzanp, avan pa t gen YouTube. E se sa ou pral wè kòmsi sal sinema yo te konn fè ofis de sa. Lè yo soti kòmsi fim yo, y ale nan sal, moun peye al gade, ensi de swit, sa pèmèt ou rantre. Donk, jodi a, YouTube kòm platfòm, ebyen, moun yo pwofite de sa, ou konprann sa m di w la. Men, e sòm tout, gen plizyè lòt fason kòmsi, ke se swa pou YouTube, oubyen jodi a nou menm nou plis fè l sou YouTube, men gen lòt kote ki jwenn opòtinite. De fim ki ale sou, pa egzanp, de platfòm tankou Netflix oubyen anpil lòt ankò. Èske jiska prezan, nan kalite k ap pwodui, e di, reyalizatè nou yo, pwodiktè nou yo k ap pwodui nan moman an la, ou panse yo kapab reponn a egzijans pou mete yon fim sou Netflix? Bien sûr. Ok, ki minimòm Netflix mande kòm kritè, pa egzanp? Non. Premye sa w dwe konnen avèk Netflix, Netflix pa pran fim dirèk nan men moun. Pa egzanp, si mwen menm kòm reyalizatè, menm si m bon nan nivo ke m bon an, m di ok, Netflix, m gon fim la, m pote l ba li, li p ap pran l nan men m. Ah, ok. Non, pou ki rezon? Yo pa pran kontak dirèk avèk moun. Pa kont, m ka gen fim mwen an, mwen jwenn yon moun ki fè ofis de, kòmsi yo rele yo ajan oubyen distribitè a tou si w vle. Ok. Donk sa vle di ke se li menm Netflix ka ba l yon kontak paske li menm li plis kòmsi kapab deal avèk li. E moun sa li deal avè m. Ou konprann? Kounye a moun nan fè deal la a Netflix avèk fim mwen ke mwen menm mwen ba li, katalòg la nan men l epi l ap kòmsi pou l mache pou l vann fim yo. E de la lè l rive Netflix di, ah monchè m panse sa ka bon pou katalòg mwen an, epi li seleksyone l. De la kòmsi nou fè yon kontra. Nou ka fè l pa egzanp pou 5 an, pou 10 an, pou 20 an, oubyen sa depan tou, Netflix ka di, non sa enterese m, mwen m ap achte l. E se sa k fè ou pral wè gen yon seri de fim, ou ka wè yon kantite tan sou Netflix, apre sa ou pa wè yo ankò. Sètèn fwa yo di w ok, y ap fè yon semèn, 2 semèn, ou pa p wè ankò, pwofite gade yo. Yo konn anonse, yo konn anonse ke tèl fim yo pral retire l. Retire a se paske se kontra, se pa kontra li sou Netflix. Ok, sa vle di fim yo pa etènèl sou Netflix, yo pa la pou tout tan. E pa pa la pou tout tan non, si gon demann, yo ka renouvle kontra a aprè yon nonb de tan. E se sa k fè w pral wè pa egzanp nan Netflix, yo gen de pwodiksyon orijinal. Yeah, pwodiksyon pa yo, yeah. Pandan y ap lwe nan men w, men tou yo gen pwòp estidyo pa yo k ap pwodui pwòp kontni de seri, pou yo. Egzakteman. Dokimantè, tout sa. Egzakteman. Ki vin fè ke kòmsi pou gon varyete, ann di ke si yo vle, m ta ka di yo di Ayiti gen anpil abone. Donk yo gen enterè pou ke yo travay avèk de pwodiksyon ayisyèn. Ok. Donk sa vle di ke yo pral chache de moun ki ka ba yo de pwodiksyon ayisyèn. E sa ou pral wè gen Netflix Meksik, gen Netflix Chili, gen Netflix, egzakteman. Men kote sa yo se paske sinema ap vanse. Tankou isit Meksik la, li vrèman avanse, yo pwodui anpil. Pwodui anpil. E yo bay yon pakèt talan tou ki arive Hollywood. Non, paske moun yo di tèt yo e ke jisteman, sinema a se yon fason yo ka fè kòb tou. Kounye a, pou m reponn avèk kesyon w te di talè a, èske kòmsi nou ka reponn a egzijans yo pou Netflix? Pou Netflix. Wi. Men kòman? Premye bagay la se bidjè. Pa egzanp, ou ka toujou tande gen de moun ki di w, monchè, e pou fè yon bon fim, ou pa bezwen gen materyèl, depi w avèk telefòn ou ka fè yon bon fim. Yeah. Ok. Li vre. Men an reyalite, kòmsi fim ou pral fè a emosyonèlman l ka enpaktan, men gen de kondisyon pou reyini yo veritableman ou oblije gen yon bidjè. Fòk gen yon bidjè pou sa. Pa egzanp, nou gen anpil fim ke n ap gade la, w ap wè se menm moun ki filme a, se li ki fè montaj la, se li ki fè koulè a, se li ki. Sa se nan sektè pa nou an, nan kominote pa nou an. Oubyen nan kote ki pa avanse yo. Ok. Men an reyalite, sa yo, yo fèt pa depatman. Ou konprann? Kòmsi gen depatman son, gen nèg kòmsi ki la espesifikman pou montaj la. Ou konprann? Chak moun gon jan jisteman kòmsi yo gon travay ke yo fè. La n ap pale de pwodiksyon an jeneral, distribisyon de wòl yo nan tèm de pwodiksyon. Distribisyon de wòl, non. Alò, wòl yo pou jwe wòl pa yo nan chak depatman. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Nan chak depatman. Donk se konsa ke li ye. Pa egzanp, lè w pral fè yon fim nan, pou fè yon fim natirèlman, ou gen sa yo rele prepwodiksyon an ki sipè enpòtan. E sa a, souvan nou pa respekte l nou menm. Lè m di pa respekte l, m pa pale a pwofesyonèl yo. E se sa k fè w pral wè gon diferans notab ke w sipoze wè. W ap wè moun ki fòseman kòmsi, ki se pwofesyonèl ki petèt etidye metye a, se pa yo k fòseman popilè sou rezo a, tou kòmsi sou YouTube la. Kisa w panse ki koz sa? Finalite yo pa YouTube. Ok, tankou nan ka pa w la ki etidye sa, ou pa gen pwojè ou fè sou YouTube? Non, avan m te YouTube, e m pral chanje konplètman lè ke kòmsi mwen vin al etidye. Sa se lè w etidye nan Chili a. Non sèlman chanje dinamik kòmsi pou pwodui yon film. Li vin plis konplike pou mwen jodi a pou m fè yon film avèk lontan, m rale kamera m fè l. Ok, ban m eseye konprann. Ou vle fè m konprann ke moun ki fokis sou YouTube jodi a, k ap fè de mini seri, k ap fè feyton yo, se paske yo poko vrèman etidye ki fè yo ka wè se la pou yo pwodui, men otomatikman ou etidye, y ap wè ke egzijans yo vin genyen an pa pou YouTube vrèman. Se pa, an pati wi, men se pa sa, se pa sa m vle di. Ok. YouTube se yon platfòm de distribisyon. M ka fè yon fim, deside, m di ok, fim sa se pou YouTube, se sou YouTube li prale. Konsa tou m ka fè yon fim, mwen di ok, fim sa pa pou YouTube, se yon fim fò m fè kòb avè l. Ban m pran egzanp senp avè w pou w konprann. Ou t ap pale de Fednaelle resaman, pa vre? Ya, ya, m te pale de li. Ki kòmanse sou YouTube. Ya, kòmanse sou YouTube. Ebyen ok. Fednaelle rive Ozetazini pa egzanp, li fè yon fim, ou pa wè l sou YouTube. Non, li distribiye l, li fè de pwojeksyon avè l. Pwojeksyon avèk li. Donk sa a se yon etaj an plis. Ya. Ok. Men m panse, m panse kèlke pa, non, kanmenm, si l pa mete l sou yon lòt platfòm de distribisyon, Non, men kounye a, sa ki e ki peyan, pa egzanp, a lavni li ka mete l sou YouTube. Non, se sa m ap di w kounye a, YouTube la se yon distribisyon. Se yon opsyon, se yon opsyon nan distribisyon. Pwofesyonèl yo le pli souvan, YouTube la se dènye esò la. Ok. An di ke w fin fè fim nan, bon, pa egzanp, m pa konnen si w ap gen tan pou fè sa, pa egzanp, festival ki sipè enpòtan, nou ta ka toujou pale de sa. Apre festival, yo ale nan sal, de sal kounye a la, si pa egzanp fim nan gen potansyèl, yo jwenn yon moun ki pa egzanp fè yo jwenn yon kontra pou mete l sou Netflix, oubyen sou Amazon, oubyen sou lòt. Ou konprann? Donk, si l fin pase tout etap sa yo, fin kòmsi epire fim nan nèt, epi w di, ok, dènye esò la, ou mete l sou YouTube. Sou YouTube la pou fan yo. Lè sa a, li piblik, ok, ou ka tire yon pwofi de li toujou, la, pa rapò avèk kòmsi monetizasyon an. Monetizasyon YouTube la pa rapò a kantite moun ki pral gade l. Paske se pa tout moun ki prale nan festival la, ki pral nan pwojeksyon yo, se pa tout moun ki pral petèt, bon, mwen menm mwen gen Netflix. Men kèlkeswa fim ayisyen ki ta sòti a, m ap jwenn li sou Netflix la menm. Non, men M ap gade l. Festival la pa gen objektif sa a tou. Non, festival la se yon konpetisyon kanmenm. Konpetisyon, men li gon lòt bagay ki pi gwo dèyè l. Kisa l ye? M pral pran yon egzanp ayisyen avè w ankò. E Jessica Généus. Yeah. Ke m renmen anpil. Bèl aktris devan Letènèl. Nou dakò sou sa? M kwè se pwodiktris li ye nan moman la, non? M kwè li t ap rakonte istwa la aprè tranbleman de tè la. Li jwenn yon bous pou l al etidye an Frans. L al etidye sinema. E si w al gade Jessica ki avan e aprè etid la, konplètman de moun diferan. E se menm sa m t ap eksplike w talè a. Kounye a, dènye fim Jessica ki se Freda pa egzanp. Yon fim ke m renmen anpil ankò. Ou gade l? Byen si. M poko gade l. Kounye a, Freda, Ayiti gen dwa kòmsi l pa fim ki pi popilè la. Men se yon referans. Poukisa? Paske l ale nan youn nan oubyen pi gwo festival mond lan, ki se Cannes, Cannes, yeah. E li jwenn yon distenksyon. Pa pi gwo a. Yeah, men l jwenn youn kanmenm. Repiblik Dominikèn, m kwè l te jwenn youn osi. Nan yon festival Repiblik Dominikèn. Non, men m ap pale w de pi gwo a. Yeah, pi gwo a. Yeah. Ki se Un Certain Regard. E si w prale nan definisyon an, sa pa vle di ke kòmsi fim nan pa bon non, men di, ah, gon bagay enteresan k ap fèt la, fò n voye je ladan l pou n gade pou n wè. Mete limyè sou reyalizatris sa. Osi senp ke sa. E se de la, li pral jwenn yon seri de gwo chèn televizyon k ap rele l, ba l entèvyou. E wè la, li bati sa yo rele kredibilite a. Yeah. E nenpòt ki kote li ta ka rive, l ap di, ok, mwen gon fim, mwen vle fè. Avan, avèk aprè sa, li plis fasil pou l jwenn finansman pou li. Yeah. Donk, ki vin fè ke, ann di ke nan menm festival sa yo, lè w rive kòmsi ou pwojte film ou an, kòmsi, anplis ke l nan konpetisyon, men se la tou ou rankontre tout pi gwo nan mond yo. Yeah. Donk, si film ou an gen potansyèl. Fè pi gwo koneksyon yo. Egzakteman. Donk, ki vin fè ke pwochen pwojè ke Jessica kapab sòti, l ap jwenn plis avantaj. Bien sûr. Pa rapò a kredibilite l vin genyen kòm pwodiktris. Exactement. Paske kounye a, si w ale sou Google, tape Gessica Généus, e w ap wè kòmsi se yon pakèt entèvyou, se yon pakèt. Donk sa, li kreye kòmsi sa yo rele notoryete a. Donk kounye a ki vin fè ke, gon kote, l ap rakonte ke kòmsi lè l ap fè fim nan, kontakte yon seri de gwo pwodiksyon e biznis ann Ayiti pou l jwenn finansman, li pa jwenn. E jodi a, kòmsi pa rapò avèk sa fim nan fè a, donk kounye a, se li ki reprezante Ayiti. Lè sa, lè sa, yo pral gen zye fikse sou li pwochèn fwa ke l ap fè yon pwojè. Bien sûr, bien sûr. Donk sa vle di ke gon kote l rive, sa m vle di pa la, donk festival la li plis gwo ke petèt sa yo rakonte oubyen sa w wè a an reyalite. E se sa fè tout pwofesyonèl, tout rèv yo, se rive nan yon festival, prezante yon pwojè ki kapab, kòmsi ki gen nanm, ki ka atire atansyon. E sa, sa ba w kontak, e nan sinema, se kontak ki konte. Ok, sa vle di malgre tout notoryete ke Gessica te toujou genyen nan sinema ayisyèn nan, l jwe yon pakèt pwojè ki te vrèman e jiskaprezan popilè nan mitan nou, malgre sa l al chèche finansman pou yon pwojè l pa jwenn? Non, li pa jwenn. E si w gade nan plizyè entèvyou ke l fè, mizè ke l pase, li pa jwenn. Ok. Donk sa vle di ke li vin rive nan yon faz kote ke kòmsi gen de konpwomi l oblije fè avèk dè aktè. E se menm jan tou pou yon aktè k ap fèk kòmanse. Ok, ou pral mete m nan yon pwojè, men kisa n ka benefisye? Ebyen ok, nou fè l. E efektivman, fim nan ale Cannes. Lè w se yon aktè, jèn aktè, premye pwojè w rive a Cannes, kòmsi w jwenn envitasyon, pran avyon, ale, w ap mache sou tapi wouj la. E sitou si se premye eksperyans lan. Donk se de moun ki te nan teyat. M pa pral pran yo pou premye eksperyans yo veritableman. E teyat la se yon bon depa, kòmsi l ba w yon bòn baz. Teyat la se baz. Yon koupi? Wi. Ah ok, se te nan kouran li te ye. Ok. Nan kouran, ou pa wè sa? Yeah. Yeah, that's true. Ok, teyat la, paske kanmenm, nan definisyon sinema an swa, teyat la se pi gwo baz pou sinema. Paske avan sinema an swa, se te teyat ki te gen. Yeah, se te teyat. Men, e, yo chak gen wòl pa yo. E se sa fè gen de moun y ap di w, si w mande yo pou eksperyans yo jodi a nan yon CV, w ap wè kòmsi yo etidye teyat, gen k al etidye, e, kòmsi pou sinema dirèkteman. Donk yo chak yo gen jan yo egzekite yo, gen jan yo fè yo. E se menm jan jodi a tou, w ap wè kòmsi gen de moun li mete eksperyans TV a ladan l tou. Nan televizyon. Ou konprann? Donk sa vle di ke chak gen fason pa yo ke yo wè l, yo gen fason ke yo fè l. Pa egzanp, gen yon pwojè la gen dwa difizyon se nan televizyon l pral fèt. Ou konprann? Epi gen lòt la tou, se nan sal sinema yo pral soti l. Genyen tou se dirèkteman nan Netflix. E menm jan tou nou menm jodi a nou gen modèl pa nou an ki plis kòmsi ale sou YouTube. Ya, se sa menm. Ok, e an nou ale nan sinema ansyèn nan. Ok, e lontan, jan w di a, se te kasèt. Apre sa nou vin gen DVD. Nou te gen sal sinema. Te gen yon pakèt aktè, ansyen aktè, reyalizatè, te gen yon pakèt pwojè ki te konn fèt ann Ayiti. E kèlke pa, kòm ou etidye sa, ou te kòmanse avèk fòmasyon videyografi depi lontan ann Ayiti. Men se de bagay konplètman diferan. Ya, videyografi, sinematografi. Non, videyografi ke ou te gen lontan avèk jodi a. Avèk jodi a, ou vle fè diferans lan, ok. Non, ya, pa rapò avèk kamera yo, se konplètman de bagay, kòmsi kamera dijital yo, se konplètman diferan. Ou wè sa m di la? Se pa menm dinamik lan, se pa menm fason pou fè montaj la. Non, li pa menm bagay. M panse ke fòmasyon moun te pran lontan, epòk ou te pran fòmasyon an, ou te oblije update kanmenm pou kapab adapte w avèk mond aktyèl la, teknoloji, se tou. Men pou baz yo, kòmsi pou pann, pou bagay, wè sa. Non, baz yo li, tankou w ap pale de kadraj yo, de prensip nan sinema, petèt ka gen bagay ki vin ajoute tou. Non, gen anpil ki ajoute, anpil sinema modèn, e sa fè kòmsi ou pral wè kòmsi gen de nèg ki oze. Ou konprann? Pa egzanp, lè w pran yon seri de fim, tankou Avatar, se de nèg kòmsi ki tèlman vini avèk yon seri de bagay, e James Cameron. Yeah, yeah. Tèlman vini avèk yon seri de bagay ki nouvo, e sa a se yon fason pou l kite non l nan sa k ap fèt la. Ou gen enpresyon kòmsi fè pwòp kamera pa l, pa kòmsi nan sans ke kòmsi l pwodui kamera non, men se fè yon seri de konpilasyon, pran sa, melanje l a sa, kòmsi pou l jwenn yon modèl de rezilta ki pèmèt ke travay pa l la li inik. Li inik. Li kapab egzije tou e pwodiktè kamera yo tou. Ok. Donk, kòmsi pou fè de bagay ki estanda, ki li travay avèk yo tou. Men si m pa twonpe, premye pwojè Avatar a te pran plis ke 10 an wi pou l te kapab rive atenn nivo teknoloji yo te bezwen avan l sòti wi. M sonje, si m pa twonpe l te di sa nan yon entèvyou ke pwojè sa te oblije tann jiska 10 an, ok, pou ke yo te kapab rive fini pwojè a paske gen teknoloji ke yo t ap bezwen ki potko te devlope vrèman. Yeah, lè sa ou oblije devlope teknoloji a pou fim nan. Pou fim nan, yeah. E sa a, se yon pati ke yo bay anpil enpòtans kòmsi nan mond sinema. Paske chak moun ap eseye pou yo wè kòman yo ka fè yon bagay ki diferan. Pa egzanp, lè w al etidye, gen yon seri de règ. Men nan menm règ sa yo, yo di w si w konn sa w ap fè, ou ka vyole yo. Men si w vyole yo tou, ou pa konn sa w ap fè a, lè sa yo pran w pou kreten. Ya, se sa. Donk sa depan de sa w vle a, ki kote w vle atenn kòm objektif la. Donk gen de bagay kòmsi ou ka oze envante. E gen de nèg ki fè sa. Yo kreye non yo apati de sa. Ok, ann fè yon ti tounen bak. Wi. Pwojè ke w te arive reyalize nan debi karyè w nan sinema. Ok? Ki nivo popilarite w te arive genyen? An tèm de distribisyon, pwojeksyon nan epòk la, tankou nan ki level yo te rive? Non, pa egzanp, mwen, pwojeksyon sa a, premye fim mwen fè a, m te fè pwojeksyon an lakay mwen, Dedin. Ok. Gen sal sinema laba oubyen ou te oblije? Non, lè sa a, ou pran yon sal, ou konprann, ou mete li pou bagay, paske nan menm epòk sa a, se menm epòk sa a, pa egzanp, yon moun ke nou konnen sou rezo anpil, MK. Yeah, MK. Mwen a MK soti menm kote. Ok. Yeah, nou soti Dedin. Donk se menm lè a m sonje nan menm epòk la, kote ke mwen a MK, nou t ap plen sò nou menm jan. Poukisa? Paske se menm jan kòmsi yo di menm nan lanfè gen moun pa, ou gen enpresyon kòmsi se yon pakèt jèn ki te leve nan menm sans lan k ap eseye fè yon bagay. Epi, ou santi pandan ke nou tout nan komin nan, nou se pitit komin nan, epi gen lòt ki jwenn plis privilèj pase yon lòt. Donk gon kote ok, nou estime ke kòmsi nou te gen dwa jwenn plis pa rapò a tèl bagay. Epi nou t ap plen sò nou ansanm. Men jodi a si w ap gade kòmsi an tèm de sa MK ap fè a, li reyisi ladan l. Li fè elèv. Alò MK kòmanse prèske nan menm moman ansanm avèk ou? Non, m ap pale w nan epòk premye fim mwen an sòti a. Paske MK avan, m sonje MK konn ekri. Misye konn fè liv. Powèm, tout bagay sa yo, misye te plis wè tèt li kòm powèt, ekriven. Men se pa la swit e ke kòmsi misye vin devlope lanmou l pou sa e kòmsi fim mwen 2014, premye fim mwen soti a menm lè avèk premye fim MK m sonje. Premye fim ou se te an 2014 ke w te arive reyalize l? 2014 li soti, yeah. Ok. Epòk sa, èske sinema an Ayiti te gentan echwe deja oubyen? Non, pa echwe, okontrè trè popilè. E sinema te sou pik li, se moman kòmsi DVD ap vann nan lari. Pa egzanp, mwen m sezi gon nèg k ap pase deyò a, e ke kòmsi k ap vann DVD, moun lakay mwen toujou achte, epi lè m gade m wè fim mwen an, pami DVD li yo l ap vann nan. Men èske w te gentan distribiye? Non, sou YouTube, yo pran yo telechaje yo, epi yo fè kopi. Ah, ok. Tout epòk sa w te gen fim sou YouTube? Sa vle di w te gentan mete l, ou fè l? Non, m fin fè l, lè m fin fè l, m pwojte l nan yon sal ki te Lobwa kòmsi pou m di ok m fè grand premyè la. Apre sa w mete l sou YouTube? Direksyon YouTube. Ok. Epi apre sa moun yo telechaje l, epi apre sa y ap vann li. Non, epòk sa se yon piyay ou te bay, paske tout epòk sa m sonje gen yon pakèt nèg Etazini ki te konn ap achte, tout 2010, 11, jiska 2014, 15. Non, diferans lan se ke nan gen moun ki te, pa egzanp, gen pwodiktè Etazini, yon pakèt nèg ki popilè, bon, nou pa menm bezwen mansyone non yo, eskize m, ki te konn ap pwodui lè sa, pataje, epòk sa, Billy, an palan de Godnel Latus te trè popilè nan prèske chak 2, 3 mwa nèg sa yo mete yon fim deyò. E se yon piyay ou te bay nan epòk sa, w al mete l sou YouTube pandan nèg yo ap vann anpil DVD. Non, men kounye a, tout sa yo k ap fèt la la, sa vle di ke m ap fè yon bagay ke m renmen. Ok. Sa n ap pale la, w ap pale an konesans de koz, kòmsi w gon konesans de sa w ap fè a. Mwen m jis renmen l. Ok. M antre ladan l, mwen fè l. M pa fè l paske kòmsi mwen vle fè lajan. Mwen fè l paske m renmen sa. E se te ide a. Sa vle di, men malgre ou pa t fè lajan jan w te dwe fè, oubyen w te ka petèt Non, jiska prezan, si m ap gade nan sinema, kòmsi m pa fè kòb veritableman. Ok. Men m kontinye ap pwodui. Men ide a, se ke diferans lan kounye a, m gen dwa pa popilè, pa kòmsi kòb la poko la. On sèl pwojè ka petèt kòmsi mete m anwo a. Ya, ya, ya. E jodi a, si m ka di kòmsi Jessica, pa egzanp, m retounen sou li, li entènasyonal. Donk li entènasyonal gras ak pwojè Freda a. Menm si kòmsi li te gen koneksyon, li jwe de fim kòmsi ki mete l wo, ou konprann, men kòmsi nivo ke Freda vin mete l la, donk se yon level ki pi wo. E li fè l kòmsi se li ki reyalize l, se pwojè pa l, ensi de swit. Ou konprann? Kounye a pa rapò avèk avan, nou menm nou fè sa n t ap fè a paske nou renmen l, ou konprann, epi se konsa l te ye. Menm jan lontan, pa egzanp, lè w di yon moun, w ap fè yon casting pou yon film, moun nan prè pou l peye w wi pou l jwe ladan l. Wi, lontan, lontan lè sinema te gen valè an Ayiti. Non, sinema toujou gen valè. Kounye a se kòman nou fè l. Non, se sa m ap di w, se kòman nou fè l. Nou pral vini sou sa pi devan. Wi, yes. Ant diferans ant sinema e lontan avèk sinema kounye a, ok? Ou konprann, se kijan nou fè l. Donk, kesyon an kòmsi pou m bay piyay, m pa panse sa. Paske sa n t ap chache se kapab kreye yon notoryete. Ya, ya, ya. E de la, kòmsi, yeah, pa rapò a sa, epi kontinye avanse. Men malerezman, kòmsi sa m ap chache a, m poko veritableman janm ka jwenn li. Ou konprann, menm si a yon sèten moman Chili, m te kòmanse santi l. Epi vin rive yon lè, pwoblèm ego avèk team ke m te wè w t ap pale resaman ankò, se menm pwoblèm sa ke nou tout nou rankontre. Epi bon, vin rive yon kote, m di bon, a wè, bagay sa, team nan, nou te gen t ap fonksyone ansanm. Ah, nou te gen team laba. Yeah, m te gen team. Nou te konn pwodui feyton oubyen? Yeah, n ap pwodui feyton, mete sou YouTube, jan w wè tout moun. Èske yo sou YouTube aktyèlman? Yo jiska prezan sou YouTube? Resaman mwen pèdi chanèl sa. Lè w vle di pèdi chanèl la, li elimine oubyen Elimine. Yo pirate w? Poukisa? Yeah, pirate, li pirate, li pirate. Bon, ou konnen, bagay yo, yo vini tout fason. E jiska prezan la, pa egzanp, gen de atak ke m toujou ap sibi. Atak, wi. Yeah. Paske kisa l ye? Depi yo pirate w yon fwa, paske nan lè moun nan gen aksè avèk òdinatè m nan, kòmsi nan sa yo mete la, se ke tout done w ki nan kach navigatè a, kòmsi modpas ke w save, tout bagay sa yo, kòmsi tout ap jwenn li. Alò, se yon pirataj a distans oubyen moun pwòch ou? A distans. Kòmsi yo gen aksè avèk tout done sa yo. E la, si gen modpas ou pa chanje, ou pa gentan chanje yo, y ap pèdi tout. E sa fè m pèdi Facebook mwen. Kilè m fè Facebook mwen avan yè la? Ok, kòman w arive fè dekouvri ke yo pirate w e ki fason? Ok, de ki fason yo arive pirate w la menm? Èske se atravè kèk... Atravè yon lojisyèl. Yon lojisyèl ke w telechaje? Yeah, ou telechaje epi, bon, malerezman, pandan m ap ba li kòmsi se, dèfwa ou konn wè lè w fè yon klik, epi li mete w sou yon lòt paj, se la egzakteman pwoblèm nan sòti. Kounye a, kote l dirije w la, m pa pote atansyon a sa. Li pa t safe. E se nan wrong nan. Ok. E se la kòmsi m pran nan kou a. Se lè w fin enstale epi apre sa ou rann ou kont de sa kòmsi yon pakèt bagay. E malerezman genyen de done ki gentan ale, ou konprann. Donk se yon bad eksperyans ke m pa swete ke pyès moun viv sa. Paske li trè di. Sipè, sipè di. M ka imajine, wi, pou pèdi tout. Ou pèdi tout sa w te genyen, tout pwojè, tout sa w te fè nèt. E sètèn fwa, ou gen enpresyon kòmsi menm si w di w sa pa afekte, kòmsi, non. Men kanmenm, m pa kwè se Ayisyen ki fò sa, non. Non, pa Ayisyen ditou. Pa Ayisyen. Èske nou gen Ayisyen ki fò nan pirataj? Bon, m pa konnen, men m panse ke nivo sa. Tankou nan degre sa, nan nivo sa. Pou nèg la a distans epi l pirate w atravè. Bon, nenpòt. Non, nenpòt moun ka fè l. Paske kisa yo fè? Se kont ou genyen an, yo menm yo gen aksè avèk li. Ann di ke yon fwa ke moun nan, kòmsi pa egzanp, kont Google mwen, li pran, li chanje modpas la, tout done kòmsi pou m rekipere modpas la, epi l chanje. Ah, ok. Donk, otomatikman, l pou li. Sa se yon pwen ki vrèman enpòtan. Byen ke nou fokis sou sinema, n ap pral tounen sou sinema. Dosye pirataj la, e se youn nan rezon ki fè, dèfwa l pi bon pou depanse nan achte lisans yon lojisyèl ke w al chèche lojisyèl ke w kapab pirate, ke w kapab pran. Ou sonje lontan sa te trè alamòd, lè w gen keygang, lè w jwenn modpas la. Pa egzanp, nou menm nan lojisyèl ke nou fè montaj yo, Adobe Premiere Pro, e alepòk, e bon, sisi a vin vini, tou sa, li pa vrèman fasil pou nou. Lontan, gen yon kat entènasyonal pou fè yon acha, pou peye yon membership sou entènèt la, li pa fasil. Sa vin koz, nan Amerik Latin nan, pratikman jeneral, nou plis itilize lojisyèl pirate ke lojisyèl ke nou achte lisans yo. Se youn nan rezon ki fè yo kapab pirate anpil moun. Paske se lojisyèl la, se pa te yon lojisyèl peyan kanmenm, li t ap safe. Non, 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 li gen pou wè avèk, kòmsi pa gen pou wè avèk montaj, paske. Non, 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 m pa pale de montaj la, m ap pale de nenpòt tip de lojisyèl la. Ou ka bezwen yon Word la, pa egzanp, e lontan, ou bezwen Word la, ou bezwen nenpòt lojisyèl la pou fè yon bagay, epi w al chèche l nan sit kote ki gen, ke pirat yo mete yo disponib. Men sa ki sipè enpòtan, pa egzanp, ou gen dwa fè yon klik, epi klik la li redirije w vè yon lòt paj. E si w pa. Sitou lè w pral telechaje l. Pa egzanp, gen ki fè l avèk bòn entansyon. Ki bòn entansyon pou yo menm? Lè w klike, se yon piblisite w wè, li pèmèt moun nan fè kòb. Tan de klik ke w fè, li pi bon pou li. Paske dèfwa lè w pral telechaje yon aplikasyon, free, pa egzanp, sou yon sit pirataj, yo redirije w vè yon lòt sit, toutotan w ap klike piblisite ap monte pou jis ou jwenn lyen an pou telechaje l. Men kounye a li menm, kòmsi sa yo voye ba ou a. Non, genyen yo menm ki se klik ou fè a, se pirate yo pirate w ladan l. Egzakteman. Donk se nan sans sa. Men jan m di l la, m pa swete kòmsi pyès moun viv sa, paske si moral ou pa wo, Patizan. Bon, imajine w Léonard Show, yon bagay konsa ta rive m pou tout bagay m gen sou laptop mwen. Non, m imajine kòman l ap ye. M imajine kòman l ap ye. Chanèl mwen, tout bagay. Bon, mwen menm m pa renmen klike. Pou m sensè ansanm avè w, nan moman an la, mwen fè montaj sou Adobe Premiere, m prefere achte lisans lan. Non, mwen pou montaj, pa egzanp. Pou m pa al nan chèche. M sèvi avèk DaVinci. DaVinci, yeah. Donk DaVinci, li vini gratwi avèk materyèl ko, Yeah, w ap jwenn li sou sit la menm. Apre sa, si w vle plis aksè. Non, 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 w achte materyèl yo, li sanse vini avèk materyèl la. Tankou gen Black Magic. Yeah, donk sa Black Magic ke m sèvi. Donk son, bon, menm si se pa piblisite, donk se, men vrèman li revolisyone mond sinema. Da Vinci a, ou konnen plizyè okazyon m eseye ap aprann li, m gen yon nosyon ladan l. Depi w gentan konn youn nan lojisyèl yo, ou kapab aprann lòt yo pi fasil. Men m vle switche wi pou m ale nan Da Vinci a. Non, w ap wè, bon, wè la, kòm n ap pale, paske sa fè pati de endistri a tou. Anpil moun ki te konn sèvi avèk Adobe, yo switch sou Da Vinci. Rezon an se paske kòmsi an tèm de kolorimetri, li plis avanse lontan ke nenpòt ki lòt ou ta ka. Lè fini Adobe yonn nan bagay ki genyen, li ba w yon pakèt zouti, yon zouti bazik, epi tout lòt sa w bezwen yo, yo trè konplike pou jwenn yo. Se plugins yo ye. Men plugins lan vin pa tèlman alamòd nan enstale plugins apa. Anndan DaVinci a, selon sa m konprann, ou ka jwenn tout zouti ke w bezwen yo. Non, gen lòt plugin kòmsi yo fè pou DaVinci a tou. Men pi gwo pwoblèm ki fè anpil moun switche, se paske l ap crash. Ou ka gen yon gwo pwojè la, ou fin fè anpil update bagay epi l crash. Li crash epi ou tou pèdi a zewo, ya. Or DaVinci a chak klik li anrejistre yo kòmsi an tan reyèl. An tan reyèl, ok. Menm si l crash, lè w ouvè l kote w te kite l la e la w ap jwenn li la, egzakteman. Donk ki vin pèmèt ke kòmsi moun yo switch la epi. M pral switch, m pral switch byento. M gen m update, m gen m achte yon lòt laptop, yon lòt òdinatè pou m ka travay pi rapid, travay 4K, tout sa. Men pi gwo bagay ki fè anpil moun renmen li, jan m di w la, se pou kesyon koulè a. Paske jodi a fim nan se look ou genyen an. Yeah, look. Non, chak fim gen look pa yo. Wi e non. Depandamman de sijè a. Wi e non. Men poukisa m di w wi e non. Pa egzanp, chak fim gen look pa yo si w konn sa w ap chèche a. Non, chak istwa, paske sinema a pa ale sèlman nan istwa, pèsonaj yo, aktè yo, aktris yo, non. Non, emosyon an vini patou. Emosyon an vini menm nan koulè, menm nan dekò a. Se sa fè m di w, kounye a la, li konsa, se si w konn sa w ap chèche. Ok, on Ann di nan ka pa nou an, pa egzanp, ann Ayiti. Yeah, se pa ke m ap eseye minimize non, men nan gwo bagay, kòmsi nan tout pwodiksyon m ap gade yo, yo otomatik. Otomatik tankou? Nou mete yon filtre, koulè a parèt, ok, kèt, sa parèt bèl wi, nou fini. Sa di tout sèn yo nèt se sa l ye? Se menm koulè? Kòmsi ou ka wè kòmsi li menm jan tout kote. Or, ki diferan, pa egzanp, lè ou pral gade yon fim sou Netflix, pa egzanp. Enben se sa m te vle di w talè a ke Pataje, difize yon istwa, fè yon mesaj pase nan sinema pa ale avèk aktè yo sèlman. Li kòmanse depi nan koulè, nan kadraj, pèsonaj yo, senaryo a, pou jiska rive nan koulè a. Pa egzanp, yon fim dorè pa egzanp, avèk yon fim daksyon, se pa menm bagay. Non men kounye a, m ap pale de pwofesyonèl yo ki konn sa. Enben wi, n ap pale de pwofesyonèl. Byen si, enben kòmsi lakay nou gon jan ke li bagay, kòmsi Pou pale de sinema, se tout sa yo, an règ jeneral. Ou konprann, se ou gon kote ou soti, ou di ki pre-pwodiksyon an, 1, 2 3 4, men ki kote m wè, men lide m genyen dabò. Lide a, si se ou k ap ekri l oubyen si w ap kontakte on moun oubyen bay on moun on kontra pou l ekri l pou ou, li ekri l an fonksyon de sa ou vle a, nou fè koreksyon, ensi de swit, li pote l ba ou, ou di ok, m gen senaryo a. An fonksyon de senaryo a, men kòman m vle pou l parèt nan ekran. Ou wè depi kote fim nan kòmanse? Depi la. Di a, depi, depi. Kounye a la. Depi nan senaryo a. Se lè w fin fè sa a, apre sa w di ok, tèl bagay, tèl bagay, lokasyon, men ki kote w prale. E nan lokasyon w prale a. Pa egzanp, jodi a kisa n genyen kòm rekou? Ou ta pale de sa resaman, se pa san pou m fè piblisite. Airbnb. Ya, Airbnb a se. Se rekou ke n gen la kounye a. Ya, pou jwenn. Pou jwenn yon espas pou choute. Pou choute, ya. Men an reyalite, sinema li, kòmsi si w ap fè li diferan. Ò, espas sa yo, yo pa fèt pou sa. Ah, sa vle di, ou vle fè m konprann ke pwojè sa yo ki fèt nan Airbnb yo, e tankou espas sa yo pa vrèman apwopriye pou fè sinema pwofesyonèl la. Non, nou fè l a sa nou jwenn. Sa nou jwenn. Men oubyen sa ka rive, nou ka yon kote la, bon zanmi an prete w kay li epi nou choute. Egzak. Men sinema son kreyasyon a zewo. Nou nan yon sinema de survie, si m ka rele l konsa. Menm jan m te di w yon modèl de biznis, nou nan yon modèl de survie. Donk n ap fè de bagay pou ke yo pa bliye nou, men kòmsi lè n ap antre nan règ yo, nou poko veritableman la. Ok, ann fon ti parantèz sou dosye Airbnb a. Paske nou gon ti konesans kanmenm nan tèm nan. Yon pwojè ki kapab gen pa egzanp 100 epizòd. Kòman w panse sa ka afekte si m pran Airbnb, m te pran Airbnb a pa egzanp, e bon, kan asireman ke yo gentan wè tout sèn ki ta dwe dewoule ladan l. 100 epizòd, epi nou kòmanse nan Airbnb sa, Nou choute ladan l. Men pa kont gen de sèn ki rete pou n choute toujou. Nou te pran Airbnb a pou 2 semèn, epi 2 semèn nou fini. Ah, 2 semèn nan anpil. On egzanp, on egzanp, wi. Epi, vin rive yon kote nan istwa nou bezwen Airbnb sa a ankò. W ap veye lè l disponib. Ou konnen w pral veye lè l disponib. Wi, pou reprann ankò. Ok, e si toutfwa w pa rive jwenn li, li toujou full, epi dekò ou chanje tou lè w rive anndan. Ok, e si lè w rive dekò a chanje? Non, men kounye a. E gen yon bagay, pa egzanp, ki te, prenons le cas sa te nan Airbnb a, li te nan pozisyon sa nan premye shoot yo. Paske w konnen, kèt m bliye tèm nan, paske m gen lontan m pa fè pratik. E nan pwosesa tounaj ki pral vini an, ou bezwen kote l te ye a, se la pou l ye. Tout sa yo antre an kont tou nan istwa. Kounye a, ou pale de. Ok, rakò, n ap pale de rakò la. Ou pale de Airbnb a, se la m te pral vini avèk ou. Pa egzanp, Airbnb sa ke w pale de li a, nou pran l paske se sa fasilite nou fè travay la. Ok. Airbnb a poze plizyè pwoblèm. Si w pèmèt mwen di w premye, premye gwo pwoblèm nan se ke ou gon presyon sou ou. Ya, yon presyon. Presyon an li natirèl tou, lè w ap fè sinema. Men presyon an tou, gon kote, tout kote ou kontwole presyon an, se nan prepwodiksyon an. Pa egzanp, chak aksyon ke w pral poze aprè, ou gentan konnen yo alavans. Ò, Airbnb a li menm kòmsi ou konnen ou genyen l pou 2 jou, e sètèn fwa gen de bagay w ap fè, pa egzanp, m t ap pale avèk yon moun k ap fè eksperyans aktyèlman la a, nan sinema a. Li di m ke, pa egzanp, yo ka pran yon Airbnb pou 3 jou, nan 3 jou a yo fè 10 epizòd. E 10 epizòd anndan menm Airbnb a? Yeah, nan 3 jou. Kounye a lè m. 3 jou, 10 epizòd. 3 jou, 10 epizòd. E epizòd sa yo, kòman yo ye? Se minimòm 30 minit. Donk se 45, 50, vwa 1 èdtan menm, sètèn fwa. Ou imajine w kantite presyon an? Ya, presyon an yonn. E m santi istwa yo manke devlope jan yo ta dwe devlope. Paske gen yon pakèt woutin nan istwa yo ki pa vrèman. Kounye a. Paske dènyèman la, m gen chans gade anviwon yonn a de epizòd nan yon pwojè k ap fèt isit la, la Mexico. W ap wè redondans ladan l. Se pa kritike m pral kritike l. Paske. Non, men kritik la enpòtan tou. Ya, kritik la enpòtan, se ke istwa a manke vi. Sa k fè l manke vi, e. Nan istwa seri yo, sa ke m konprann, se yon pakèt istwa ki dewoule ladan yo. Chak pèsonaj kapab gen yon istwa ki dewoule. Moun nan se yon avoka, pa egzanp. Kèlkepa fò w montre woutin travay li si istwa a mande l. Non, men kounye a, se E souvan ou konn wè resous la, pa gen resous. Enben, se sa menm. Ou pral wè moun sa a, tout sèn k ap dewoule yo, Petèt ou gen dwa pa janm wè kote l al travay nan biwo l, ou gen dwa pa janm wè kote li gen yon kliyan vrèman ke l ap defann yon koz pou li. Men jis se yon tit avoka ke l genyen, sa se li, epi se anndan kay li tout istwa yo dewoule. Sinema de survie. Donk lè sa ou jwenn Airbnb a ou pwofite l, men kounye a ou pral wè kòmsi tout minit m ap pale w yo la, yo plis pase nan dyalòg yo. Ya, nan dyalòg yo. E nan dyalòg la kisa k pral rive ladan l? Ou gen yon redondans ke w bay, e si w byen gade w ap wè menm sa moun nan di avan an, se li l di nan fen an. Se menm bagay la kòmsi ki repete. Kòmsi, si w dire, ok, kòmsi li fè 30, 45 minit, men si w ap gade, kòmsi si w ap eseye blende sa k fèt la. Si w t ap rezime, li te ka yon 10 minit? 15 minit li ka fè l. 15 minit, ok. Mezanmi se gwo koze k ap pale, n ap pale sinema avèk reyalizatè e non an gentan chape m ankò. Kadi. Ou konnen se Pam Production. Ya, Pam Production. Ok, tout sa yo vrèman enpòtan men fò nou konsyan tou ke pa gen bidjè. Ok, n ap pote kritik la sèt, men pa gen bidjè vrèman. E pa gen tan tou. Pa gen tan, non anpil efò, anpil efò. Yeah, paske gon kote, A un certain moment, se yo k kenbe sinema si y ap pale de sinema ayisyen. Wi, wi. Menm si nou di se sinema YouTube, ainsi de suite, mwen m respekte sa. E a un point tel, pandan m Chili, bon, m pa ka pè di l la, si gon kote kòmsi m pi gen pwoblèm avèk li, se la République dominicaine. Nan tèm de pwodiksyon? Non. Kòmsi, kòm peyi menm. Kòm peyi menm. Pa rapò a jan yo trete nou, se kote m di, wè mwen m pa prale la. Ok. Paske a un certain moment, m sonje, nan lè m ap pati pou m al Chili, m rive gon papye ki nan men m, papye pou m travèse, wi. Gon on gad ki gen papye a nan men l, li wè se on papye ki bon, ki pèmèt mwen travèse. Kounye a li bezwen fè kòb, li di papye a pa bon. Yo di bon e kounye a ou pran papye a men l, li di talè m pa jete l nan bagay la la. Men paske w se Ayisyen. Yeah, ou wè sa a kòmsi se on bagay ki revòlte m. E arive a yon sèten moman, lè sinema vrèman kòmanse ap devlope, kòmsi lè w pran MK, ou pran tout moun ki lòtbò k ap bay, k ap devlope. Tout moun sa yo, Widiana. Meyè kote pou m ta rete se ta la Repiblik Dominikèn. Lè w wè yo t ap evolye laba. M di la m anvi la kòmsi pou m wè ki lè sa w t ap jwenn tout koneksyon yo nèt pou n avanse. Egzak, pou m wè pou m pouse. Men bon, koneksyon sa se yon lòt deba ankò kòmsi n ka toujou wè l pi devan men kòmsi se, m di kèt, se la m ta dwe ye. Donk se jis montre w ke kòmsi nan ki nivo ke yo fè efò, yo enpakte yon seri de moun, kreye yon mond kote ke veritableman pa t veritableman gen espwa. Paske moun ki te ansyen yo. Men kounye a tout pwojè sa yo tonbe la. Tout moun vin gaye, tout moun vin pati. Non, li posib toujou paske yo toujou ap travay. Menm si se pa nan menm ritm nan, men m panse ke y ap bezwen yon nonb de tan. Pa egzanp, ansyen pwojè yo, lè w ap gade yo, menm si w ta ka di ke se bagay ki konn fèt sou yon seri de kamera ki pa twò, m ta ka di pouse, men se bagay ki te gen gwo sponsor dèyè yo tou. Ya, gwo sponsor. Yeah. Te gen anpil antre tou atravè YouTube la. Egzakteman. Ok, sou menm tenò sa, ki diferans ou ka fè ant ansyen avèk nouvo sinema? Sa se premye kesyon an, gon lòt kesyon ki swiv li ankò. Kritik ke ansyen sineyas yo pote a nouvo sineyas yo. Se pwojè YouTube la, ann mete l konsa. Pwojè YouTube ki vin soulve, m pa, si m pa twonpe, 2015, 16 yo, li kòman, li kòmanse sou YouTube la, si m pa twonpe. 14, 15, 16. Ki kritik li ye? Yo fè konnen ke se lontan ki te gen sinema, bon jan film, ke sa k ap pwodui de nos jours yo pa ka konpare an tèm de pwofondè, de pwodiksyon e de enpak sou piblik ki gade yo a. M panse ke gen yon seri de nostaljik. Premyèman, kòmsi diferans ant ansyen ak nouvo a, jan n te di l deja, se ke lontan nou dakò te gen plis pwofondè. Kòmsi nan istwa a, pa egzanp. Lè w ap tande yon dyalòg, kòmsi plis nan dyalòg yo mwen m di l. Nan dyalòg yo. Nan pwodiksyon non, paske nou evolye nan pwodiksyon. Alò, se kèlke pwojè. Kalite, n ap pale de kalite. M vle di, lè m di pwodiksyon, m vle pale de kalite. Kalite pwodiksyon? Kalite pwodiksyon jodi a, an tèm de materyèl e teknoloji, yo pi avanse ke sa avan yo. Non, kounye a la, gen de bagay. Gen, ou gen kamera nan men w, ki ba w pi bèl imaj la, se vre, men kòman w pwodui l. Pa egzanp, si w ap gade jodi a, ann di ke an tèm de kredi yo, kòmsi tèl aktè, ou konprann, e direktè, e, kòmsi sinematografè tèl moun, jan yo bay kredi yo nan fim yo. W ap wè jiskaprezan kòmsi gen anpil youtubè w ap gade, menm si yo popilè, yo pa reyisi kòmsi bay estanda la ladan l. Ok, men kote m vle rete avè w. W ap pale de kalite, m wè Non, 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 e pa kalite non. An nou pale bò kote piblik la. Ok, gen de kritik. Gon kritik bò kote piblik la ki di konsa ke sinema lontan yo te pi bon. Pi bon an tou, ben yo pa detaye nan ki fason. Ok. Pi bon nan ki sans? Ok, yo pa detaye l. Men nou menm nou ka imajine nan ki sans nou pral vini sou li. Epi nou gen ansyen sineyas yo ki toujou la, ki Etazini, bon, ki kache kò yo Etazini, ki prèske pa pwodui menm, ki wè ke jèn k ap pwodui kounye a yo pa ka konpare avèk yo ki te konn pwodui lontan. Se diferans sa m ta renmen antanke yon jèn, yon jèn sineyas ou ye kanmenm. Yeah, yeah, men kounye a, se sa m ap eseye di w. Pa egzanp, nan ansyen yo, m pale w de dyalòg yo ki gen plis pwofondè. Ok, dyalòg yo gen plis pwofondè. Pa egzanp, La peur d'aimer, pa egzanp. Ok. La peur d'aimer, Le Cap à la une, sa yo se de dyalòg ki trè pwofon. Kòmsi lè w ap gade, kòmsi ou santi ke moun yo ap chèche de mo kle pou yo mete nan dyalòg yo. Men ok, ansyen sinema sa yo, ou plis jwenn, ok, ok, kisa w ap opine si tout fwa, èske li t ap menm bagay, paske jodi a la, nou plis jwenn pwodiksyon prèske 100 pou 100 kreyòl. Sa se yon bagay tou wi. Donk kounye a, se sa. Pa bliye lontan, eksprime w an franse te gen plis enpak sou moun ke kounye a. Èske, ok, istwa yo, sipè, yon pakèt bèl istwa, ansyen istwa. Men lè w ap gade istwa lontan yo, istwa damou lontan yo, se prèske menm istwa damou ke ki fèt jodi a. Diferans lan se Acting nan, langaj yo, lang nan tou. Èske se pa paske lontan majorite fim yo te konn plis an fransè ki fè moun yo te gen, yo te wè enpak la, oubyen se paske sinema te ra anpil tou, oubyen jodi a li plis an abondans ki ka fè sa? Li te plis klasik. Ou santi kòmsi moun nan rale w yon kote, ou soti yon kote ou prale. E jodi a kòmsi w ap wè yo plis vann vilgarite a. Ki diferan, kòmsi ki montre jèn nan kòman li, jan jèn nan li menm li konpòte l. E èske sa pa gen pou wè avèk momentum nan tou? Non men se la m pral di w. Avèk epòk la. Epòk lontan. Ok. Mwen m panse sinema, talè gen yon bagay ou di ki vrèman enpòtan. Sinema. Ok Sinema e ou te di ki li fè gen plizyè enpak sou sosyete nou an. Li menm edike. Se objektif la sa. Ok, objektif la sa. Chanje, dechanje, denonse, tout sa w vle. Ok, èske lontan ane lè sinema, nou kapab rele l sinema epòk, pa egzanp dèzane, dèzane avan, tip edikasyon nou te gen an Ayiti a? fason ke nou te sivilize nan moman an tou, li pa nètman diferan avèk kounye a. Lepòk nou pa t gen rezo sosyal yo, epòk vilgarite a pa t vrèman prezan nan peyi nou, te gen pi bon edikasyon alepòk tou, te gen plis respè tou. Paske m konprann sinema vin pwodui selon epòk la. Paske, oke, ke nan Hollywood, moun nan ka rale yon ansyen istwa epi li repwodui l, fò di se te nan epòk la. Men an Ayiti, Jiska prezan, m pa kwè li fasil pou n ta di konsa, oke, ann al fè yon sinema sou Divalye, pa egzanp. Wi, genyen. Pou nou ta jwenn tout lojistik yo, pou nou ta repwodui istwa a. Li posib. E se objektif sinema menm. M gen enpresyon Hollywood ka fè, paske fòk gon bidjè pou sa. Hollywood ka pi fasil fè l. Se la bidjè antre an liy de kont. Men se objektif sinema menm. Retrase istwa. Kounye a sa w di a li tèlman vrè. Men diferans ki gen ladan l. Ou fè sinema pou chanje. Or, se nou menm, se sosyete pa nou an ki enfliyanse sinema pa nou an. N ap swiv li. E sa ou pa jwenn li nan sinema sèlman, ou jwenn li nan politik la. Ou jwenn li tout kote. Ok, pou nou pa kite lin kesyon m te poze a, fò n tounen sou li, wi. Non, w ap pale kòmsi de lè w pwodui. De diferans, de, non, diferans. Ansyen, nouvo, diferans istwa yo, ya, konparezon ansyen, nouvo, ya. Ya, m ap vini sou li. Ansyen yo, jan m te di w la, yo gon jan ke yo mete pwofondè nan dyalòg yo. E tou, genyen, kòmsi lè w pran de fim kle ki te konnen de siksè dan le tan, minimòm yo respekte. Kòmanse sou kredi yo. Jan yo ekri yo. Jodi a kòmsi gon jan kòmsi moun nan ba li, li plis sanble kòmsi, pa ke pou m diminye non, m ba yo respè a deja. Kòmsi m respekte travay k ap fèt la. Paske Se yon sinema de survie, nou konprann ke pa gen ase mwayen, donk n ap fè l. Epi pi devan, ou pral wè gon seri de moun ki petèt ranmase l si yo kapab. Ok. Yeah. Men kounye a, gen de minimòm tou kòmsi nou pa, li plis kòmsi kreyasyon kontni. Ya, Ou wè diferans lan? Ya, m plis wè l kòm kreyasyon kontni ke sinema, vrèman. Bon, m byen kontan w repete l, lè sa l pa parèt tankou se mwen ki di l. Non, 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 m rejwenn ou ladan l. Ou konprann? Se menm jan mwen menm mwen leve la chak semèn m ka lage de twa epizòd nan podcast sa. Nou kreye kontni. Mwen ap kreye kontni. Yeah, men an tèm de sinema pwòpreman, kòmsi pa rapò avèk kòmsi respè yon seri de bagay, nou lwen. Gen kèlke moun ki fè l. Men kòmsi mwen wè diferans lan vrèman. Paske m gade Hollywood anpil, sou atravè Netflix. Pa fòseman Hollywood, si w ale nan sa nou te fè dan le tan. Ansyen yo tou, m gade yon pakèt ansyen tou. Men lè w ap konpare, lè w ap konpare pwodiksyon yo, jan w di a se yon sinema de survie ke l ye kanmenm. Ann pran pa egzanp Kidnapping Inc. Ki soti resaman la, menm si mesye yo kòmanse l byen bonè. Si w ap gade fim nan, ou wè l deja, non? M poko wè l deja, men m wè trailer, m wè kèk ekstrè kanmenm. Si w ap gade fim sa a, ou di kèt men, mesye yo fè yon bèl fim. Men tou, dèyè bèl fim sa a, ou wè gen de ti kòb ki depanse. Non, gen bidjè. Gen bidjè. Gen yon bèl bidjè dèyè l, e li plis sanble avèk sinema ansyen jenerasyon an ke nouvèl jenerasyon an. Men kounye a, si w pral gade. Malgre m poko gade l konplè wi, men ti sa m wè yo, m wè. Ki sa k fè l konsa an reyalite? Se paske tout kòd yo respekte. Kòd yo respekte, lè fini gen yon pakèt ansyen pèsonaj, vizaj ke nou abitye avèk yo nan ansyen sinema. Pèsonaj yo pa anyen. Li bon bokou ladan. Non, m pral montre w kòman pèsonaj yo pa anyen. Gade, wè Jessica Généus nan yon fim aktyèlman, avèk wè yon aktris ki fenk parèt, se de bagay diferan. Pèsonaj yo pa anyen. Mwen si m ap fè yon fim demen maten, m bezwen Jean Claude Van Damme ladan l, m ka genyen. Depi w gen bidjè, wi, w ap genyen. Bien sûr. Donk pèsonaj yo e pa yo menm. Bidjè a e kalite de pwodiksyon an tou. Non, men tout sa yo depann de bidjè a. Kounye a, kidnaping ni diferan pou kisa? Paske ekip la se yon pakèt fransè ke yo ye, yo vin fè l. Jessica Généus, Freda ankò lè w prale, se tout kòd yo respekte. Se de pwodiksyon ki soti, de moun ki soti aletranje ki vin fè l. Ok, an rezime, se son de pwofesyonèl ki pwodui. Nan metye a. Ok, ya. Ou konprann sa m di w la? Donk kounye a la, ansyen e nouvo ka toujou balanse, men kounye a se pi gwo bagay ke sa m t ap di w talè a, se kòmsi dèfwa ou fè sinema, pa egzanp Hollywood fè l pou l enfliyanse, enfliyanse opinyon an, enfliyanse desizyon yo, enfliyanse tout sa k ap fèt. Men nou menm se sa ki enfliyanse nou. A kòman lari a ye la? Monchè, si n pale de moun ki toutouni, l ap fè plis enpak. Nou pran chemen an. Donk se sosyete a ki enfliyanse nou, olye nou enfliyanse sosyete a. Pou n pwodui olye nou enfliyanse. Ya, m wè diferans. Ou konprann? E se menm jan a yon sèten moman. Alò, ou konsidere ke lontan, sinema lontan te konn plis enfliyanse moun yo ke moun yo enfliyanse sinema? Alò, pa tout, w ap jwenn kèlke kanmenm ki te toujou deraye, ou konprann sa m di w la, men sòm tout, objektif la, se kèlke pwojè ki te respekte l. Pa egzanp, yonn nan bagay mwen m te toujou gen pwoblèm avèk li. W ap wè gon sinema, yo te toujou vann granmoun yo ladan l. Si nèg la rive la kòmsi, pa egzanp, lè w pran lè Tonton Bicha, Tonton Dezirab, se yon fason pou yo vann kòmsi ansyen pèsonaj nou yo trè mal. Fò nèg la pale mal, fò l fè yon fot pandan l ap pale, fò l gon sirèt pou l lage. Donk tout sa yo se yon fason. Èske w konsidere l konsa vrèman? Ou panse se pou sa l te ye? Men, non, men kòm. Men èske se pa la, paske lakomedi se defòmasyon de reyalite de sa n konnen an, pou nou rann li funny. Gon jan w vin fè l tou. Ou dakò ke kòmsi se granmoun yo kòmsi ou stigmatize yo nan yon sans. Petèt kòmsi nan nivo teyat la gon jan yo wè l, gon jan l defini mwen kòm mwen pa etidye teyat. Men kounye a, si w vle, pa egzanp Ayiti ou di ok, ou pwojte yon Ayiti pou 2050 pa egzanp. Ou vle yon meyè Ayiti. Si w kòmanse depi kounye a, w ap kòmanse nan tout bagay yo. Ou gen dinamik rezo sosyal la. Ou gon jan pou vann imaj yo. Pa egzanp, lè w al sou Google jodi a, lè w tape Ayiti, ou wè se manifestasyon, se kawoutchou, se tout bagay sa yo. Kote yo soti? Se nan medya peyi a, se sa yo pataje. Medya entènasyonal yo sitou. Medya entènasyonal, ikonpri lakay nou tou. Pa egzanp, dèfwa nou fè l pou fun, pou n montre ke n ap denonse. Dènyèman la, m vrèman renmen yon rale Carel Pèd te fè sou sa, wi. Pa rapò a yon jèn ki te fè demand lan, poukisa nou pa chanje imaj peyi a. E nòmalman, se tout bagay la se motè Google la. Non, men kounye a, motè Google la, kòmsi sous li, se sa ou menm ou pibliye a. Sa n pibliye a. Pa egzanp, si m ekri Léonard Show, Oubyen m ekri Léonard tou senpleman. Tout sa w pibliye, videyo, foto, tout, se yo k ap parèt devan. Se ribrik mwen yo, tout ansyen videyo m te fè, tout bagay. Men kounye a, imajine w kòmsi ou jwenn yon gwoup de moun k ap fè pwomosyon pou Ayiti. Bay fatra, nou deside, oke, Ayiti gen fatra menm jan Etazini genyen l, men yo vann bon kote a. Repiblik Dominikèn, e menm jan li avè nou tou, men yo vann bon kote a. Repiblik Dominikèn gen anpil kote ki lèd ladan l. Li pa ka konpare avèk Ayiti, li pi bèl. Non, men gen anpil kote ki lèd ladan l. Bote a ankò, m pral di w, se la, pa egzanp, nou t ap pale de pwen sa talè, nou pa t tèlman apwofondi l, lè nou t ap pale de Airbnb a. Anpil bagay ke w ap gade de bote a, pa fòseman kòmsi li vann reyalite a, sa w ap gade sou entènèt la. Se fasone w fasone l. E se menm jan pa egzanp anpil gwo fim ke w ap gade, pa egzanp si yo di w y ap mennen w nan yon estidyo Hollywood, nan kisa yo mennen w? Yo mennen w nan yon gwo kòmsi, kòman yo rele bagay sa yo? Yon gwo depo. Yon gwo gwo depo li ye, epi anndan E yo dekore l a volonte an fonksyon de sa w swete a. Yeah. Enben se sa fè m te di w konsa, Lè n ap pale de Airbnb, elatriye. Yo pa fèt pou sa. Yo pa vrèman fèt pou sa, paske gen anpil, bon menm gen vil ke w ap gade, prenons le cas, nan New York City pa egzanp, pou yo tounen Spider-Man, gen anpil sèn ki pa fèt anndan New York vre, nan ki lè l ta dwe fèt pou sèn sa fèt? Yon vil de kaos avèk yon pakèt moun ladan l. Yo pa ka bloke, tande, tande, yo simile l, avèk de makèt ke sa. Ok, lè ke Pou ta evakiye tout moun sa yo nan yon lè pou ta pran yon sèn, gon pakèt aktivite ki kanpe. E se lè sa k fè Hollywood trè kreyatif nan sans sa. VFX la vin antre an kesyon. Pa egzanp, souvan w ka poze kesyon, poukisa Ayisyen se fim lanmou ke sèlman li fè? Men se sa n ka pwodui, nou pa ka fè. Anpil moun konn ap mande poukisa nou pa pwodui fim aksyon, fim fiksyon, kòman nou pral fè fè l san bidjè? Ou ka fè l, se bidjè a. Pa egzanp, si yo di yon fim koute 1 milyon dola, 1 milyon dola, yon bèl pati ladan l, plis ke yon mwatye ale nan VFX. VFX, ya. E si w pral fè fim nan pou 1 milyon dola, asire w ke w gen 1 milyon dola tou pou fè pwomosyon pou li. Paske fim nan se pwomosyon. Nou deja nan 2 milyon dola. San konte sa w pral peye. E gen de fim nèg la gen dwa fin depanse pou l fè, l di, a, m pa gen espwa sou fim sa, pwomosyon, li ba l vag. Paske si l pa fè pwomosyon, fim nan p ap mache veritableman. Ayiti, nou pa ka menm pale de 100 mil dola, 200 mil dola nan bidjè fim, alò e pou milyon dola. E gen de fim yo pale ke de sa. Pa egzanp, lè w pran Kidnapping, lè w pran prezidan. Non, di sa se yon pwodiksyon entènasyonal ki fè l, lè vle di yo gentan wè kote yo pral tire. Lè fini moun sa yo gen plis aksè tou. Prenons le cas yon jenn ki an Ayiti, sinema kraze, li pral envesti yon kòb nan sinema, epi pa menm gen kote pou l fè pwojeksyon menm pou l ka rantre kòb la. E se la m panse. E l pa gen aksè pou l ale aletranje, pou l ale nan de festival, pou l al pwojekte l aletranje, pou l al chèche moun yo. Li genyen, petèt ke l pa konnen l. Se pa tout moun ki genyen l. Nan moman la li difisil. Deplase kite Ayiti ale nan lòt kote al fè yon aktivite li trè difisil. Nan ki sans? Kaziman enposib. Nan ki sans? Deplasman, aksè pou deplase. Ah, bon. Pou tout anbasad yo enpoze yo an Ayiti, peyi a kraze. Bon, yo deklare nou gen teworis lakay nou, imajine w. Yeah, yeah. Non, sou pwen sa m konprann. Men, se de bagay ki ouvè a tout moun. Pa egzanp. Ou gen plis opòtinite isit la la ke yon moun k ap pwodui an Ayiti, wi. Klè. Paske depi ou fin rezide la, ou gen rezidans ou la, ou gen aksè la. Bon, sof Etazini ki ta pa kite w antre lakay li, men tout lòt peyi yo ba w aksè pou w ka antre lakay yo si w pral patisipe nan aktivite. Petèt Etazini pa antre a tou, m panse ke se pa rapò avèk politik prezidan aktyèl la. Wi, wi, wi. Men an reyalite, ann di ke pa egzanp, mwen, pwojè m gen la, se fè yon pwojè, Ne serait-ce que fè eksperyans lan, voye l nan Sundance, ki mete Kidnapping Inc. Tout kote w wè l ye la, entènasyonal la. Ok. Ann tou pwofite pale de pwojè ke w gen aktyèlman. Alò, pwojè m gen aktyèlman la, se yon pwojè ki rele Liza. Se yon ti kou ba men, kòmsi se menm jan mwen vini isi, pa egzanp, dènye pwojè m fè li, m te fè l Chili, e m vle fè menm eksperyans lan isi, e de la kòmsi kòmanse fè eksperyans festival yo. Ou konprann? E se la kòmsi wè kòman pwosesis la ye, ou konprann, akèy la, ensi de swit, m anvi kòmanse pwosesis sa. Donk ann di ke ou vini ladan l, donk gon yon jan ke kòmsi si fim ou an li de kalite, donk tout kritè yo respekte, ou seleksyone. Donk kounye a, y ap voye envitasyon an ba ou, yo ka toujou voye l ba ou. Men kounye a se jan w di a, kòmsi kòman ou pral depase e deplase, donk si w gen rezidans ou pa, ou konprann, ensi de swit. Non, pou fè pwojè konsa, fò w asire ke w gen rezidans isit la dabò. Paske se li menm k ap premye kritè a pou w ta va al mande yon viza pou w deplase. Menm la tou, viza, non, paske, ann di ke, si m fè yon fim isi, alò, m ap imajine, m konplètman ap imajine. Fim nan m voye l, pa egzanp, Sundance oubyen Cannes, li seleksyone. Yo voye envitasyon an ban mwen. Donk si m prale, ou dakò fim nan fèt Meksik? Yeah, yeah, Meksik. Ou dakò ke kòmsi l ap fè pwomosyon pou Meksik? Wi, ou pral reprezante Meksik kanmenm. Donk, otomatikman. Non, lè sa l pi fasil pou ou jwenn tout aksè yo. Non, ou ekri ministè ki responsab pou sa, kilti, m panse ke gen de bagay ki ka fèt. Non, gen anpil bagay ki ka fèt, fòmèlman isit la. Donk, sa vle di ke kèlkepa, m panse ke kòmsi gon seri de limit ke nou bay tou, se nou k bay tèt nou yo. Se nou k bay tèt nou limit. Paske nan peyi kote w ye a gen dwa pa gen limit la. M dakò avè w sou pwen sa. Ou konprann? Sa vle di ke se sa, pa egzanp, lè Etazini tou. Prezidan gen dwa di sa l vle tout bagay yo, men si kòmsi m ranpli tout kritè yo, 1, 2, 3, 4, men kisa m pral fè? Monchè, Etazini an vrèman difisil nan moman la. M pa di li pa difisil, men m di w men kisa l ye. Omwen kounye a lè m rive. Sou gouvènman aktyèl la. Bon, gen moun ki sou rezidans ou viza, pou rezidans y ale nan anbasad yo pa ba yo viza. M konnen, m konnen. Se sa fè m di w. Kounye a m ka rive kòm Ayisyen, kòm depi nan eleksyon prezidan te gen pwoblèm avèk Ayiti. La m ka viktim paske m se Ayisyen. Paske w se Ayisyen. Men mete tèt mwen yon kote kote ke m pral limite l, non, m pa konsa veritableman. Ou konprann sa m vle di? Pwojè ke ou genyen an, se pou festival ke w ap. Alò, ide a se ale nan festival. Èske w gentan kòmanse pwodui l? Resaman m t ap choute l. E se menm bagay pwojè Airbnb ke m t ap pale a, m viktim de li. Ah, ok. Lè m rive pou team nan antre, malerezman, man. Fò w te esplike nou eksperyans sa menm. Konbyen moun ki te gen nan pwodiksyon an? Lè m rive, m te sipoze antre andedan avèk 9 moun. 9 moun? Yeah. Ok. Men nan 9 moun nan, kòm gen aktè meksiken ladan l, donk sa vle di mwen m konsidere ke kòmsi t ap rete andedan nou 5. Pou ke nou dòmi. Epi apre sa, lòt moun t ap vini kòm etan envite. Pou vin travay. Yo vin jwe, apre sa, yo retounen lakay yo. Ok. Pou konbyen tan pwojè sa t ap dire? 2 jou. Ok. M pale ak mèt Airbnb a, tout bagay, m konprann. Lè m rive, nou pa ka antre. Men avan, li te di m ke fò m voye foto moun k ap andedan an ba li. Mwen, m panse ke foto yo, se moun k ap rete dòmi yo. Se ke m fè m voye foto moun k ap dòmi yo. Lè l rive, aktè yo pa vle yo antre. Ok. Mwen, m panse si, m panse, kòm se, èske se inik opsyon nou genyen pou nou kapab pwodui isit la? Èske pa gen lòt opsyon nou te kapab adopte? Ok, prenons le cas se ta va opsyon Airbnb a ki pi fasil, ki pi aksesib. Èske, kèlkepa, pa gen yon mwayen de kominikasyon pou ke moun k ap administre a, oubyen mèt Airbnb a kapab konnen men ki sa k pral fèt anndan? Petèt yo te ka ba nou opòtinite a. E se la l diferan pou mwen. Pa egzanp, mwen m te vle fè yon bagay ki sensè. An, w al pale avèk yo. M di, monchè, 1, 2, 3, 4, m ap vin nan Airbnb w la, men sa m ap vin fè. Men sa w pral fè, ok. Yo te dakò. Donk, pou pa gen sipriz, 1, 2, 3, 4, men sa ke l ye. Ya. Men m panse l pi bon konsa tou. Gen m kontakte, m di yo men li, yo di non, ou p ap ka filme andedan, non, mèsi bokou. Gen ki di m ok, pa gen pwoblèm, men sa m pral fè. M eksplike l, li di m ebyen ok. Lè m rive, malerezman, yon malantandi nan jan m sot di w la, mwen voye foto moun k ap dòmi yo e non moun lòt moun yo. Lòt moun k ap dòmi yo. Yo di yo pa p antre. Aprè sa m di bon, si se konsa, malerezman, se aktè m pral travay, m pa gen enterè pou m antre. Nou pa gen enterè pou antre. E nan ka sa, èske w pèdi kòb la oubyen gen ranbousman ki fèt? Alò, se kòmsi w te pèdi l, paske 1, m pa antre, yo touche jou a kanmenm. 2, kòmsi taks yo, epi pou netwayaj, yo pran, donk sa vle di sa vin ba w la vin veritableman. Pa anyen. Yeah, kounye a w oblije vin retravay ankò. E se sa fè kounye a, mwen di tèt mwen kòmsi mwen tou aprann de sa, m konsidere l kòm yon eksperyans. Epi, yeah, m t ap prepare m pou n choute an janvye a la, m pa konnen. Men m panse ke disi janvye, fen janvye, fevriye, nou ta sipoze choute pwojè sa a, ki pou pèmèt plizoumwen kòmsi nou fè eksperyans. Pa egzanp, mwen menm, mwen kontinye ap aprann. Menm si gen de bagay m ap di la, ou konprann, men erè a li domèn lòm, Kòmsi m pa pral di kòmsi m se yon sipè ekspè, ou konprann sa m konn, non. Gen de bagay m pral fè, m konnen ke kòmsi m toujou ap aprann, e sa fè gen de kou online ke m souvan pran, kòmsi pou m amelyore m. E sa, si w pral mande m kisa m fè nan pwodiksyon an veritableman, si w ale nan tout branch yo, m okipe yo. W okipe tout nèt. E m fè yo sipè byen. Bon, selon pwendvi pa m. Non, site kèk, site kèk. Paske gen anpil moun ki vrèman, gen moun k ap gade entèvyou sa a, ki petèt ap tande pale, n ap fè yon mini deba sou sinema, men ki pa vrèman konn definisyon sinema, e de wòl ki gen ladan, e kantite pwofesyon, eskize m, ki egziste anndan l. Ok. Nan sinema, ou gen senaris la. Ou gen senaris. Sa se moun ki ekri film nan. Moun ki ekri film nan. Ou gen reyalizatè a. Ok. Se moun kòmsi k ap, kòmsi li gen film nan nan tèt li, kounye a l ap dirije moun yo pou, kòmsi pou jwenn rezilta final. E se chèf ki dirije pwodiksyon an. Yeah, pwodiksyon an. Ou gen pwodiktè a, se moun ki responsab, pa egzanp, tout sa n t ap pale talè a. Pa egzanp, si gen yon otorizasyon pou l al mande, si gen kòb ki pou dekese, ensi de swit, kòmsi li jwe tout wòl sa yo. Ou gen moun ki pou monte a, montaj la, kòmsi ki pou fè montaj film nan, gen moun ki pou pran son dirèk la. Kadrè. Kadrè a se sinematografè a tou, kòmsi ki pou fè limyè. Moun ki fè ekleraj. Egzakteman, nan film nan. Gon pakèt, gon pakèt pwofesyon, ou ka mansyone yo la, gen moun ki pa menm konn konnen yo. Menm, menm sa tou, kòmsi. Sa se wòl ki pi enpòtan yo, sa moun ki pi fasil konnen yo. Monchè, si gen yon pral neglije, gen yon ka sezi wè rezilta. Pa egzanp, yon nan bagay nou se, nou souvan fè. Non, lè m di w pi enpòtan, te di nan langaj kouran, yon moun ka plis tande pale de yon reyalizatè, yon pwodiktè, yon kadrè. Men ou menm antanke pwofesyonèl, ou deja konnen, menm yon chapant antre nan pwofesyon depandamnan de pwojè a. Vle di, sinema anbake yon pakèt pwofesyon, se sa m te vle fè w konprann. Sa vle di, lè m di chapant lan, prenons le cas moun nan pral konstwi yon chanm konsa. Pase, prenons le cas ou gen estidyo, ou gen espas pou sa, ou bezwen yon chanm konsa, ou bezwen yon chapant, ou bezwen yon achitèk, ou bezwen yon pakèt moun ki pou fè l ladan. E se la kòmsi bidjè a vin antre an liy de kont. Pa egzanp, lè n pale de gwo depo a, moun nan pa pral choute nan depo a. Deko a fò l fè l. Pa egzanp, gon seri de fim w ap gade. E se sa k fè, pa egzanp, reyalizatè oubyen moun ki enspire pou vin fè sinema, m konsidere n, kòmsi m konseye nou, nan fim nan ke n gade a, lè n fini, voye zye gade BTS fim nan. M ap ba nou yon sipè rekòmandasyon. E se yon nèg m dekouvri pa twò lontan, men m gade fim li deja, men m sipè renmen l, se yon Meksiken. Guillermo del Toro. Misye rele menn. M tande non sa, wi. Misye fè, dènye fim misye fè a la ki se Frankenstein. Li sou Netflix. Ya, ya, bèl pwojè, wi. Oh! Kòmsi m voye nou al gade fim sa. M kòmanse gade l sou Netflix la, wi. Non sèlman l fin gade l, epi lè l fini kòmsi yo soti BTS la ladann tou menn. Ah, yo tou sòti l ladann. Al gade BTS la. Bèl bagay nèt. Oh! Patizan kòmsi si w ap gade konstriksyon fim nan, pèsonaj gen kòmsi pèsonaj kòmsi ki, ke yo konsidere kòm se jan, kòmsi lè ap eksplike w, ou ka wè mizè misye pase. Men o final kòmsi ou di ok, misye fè sa, wè la, kòmsi li se yon ikon. Ok. On nèg chita kòmsi plis pase 10 è de tan pou y ap makiye l. 10 è de tan. Bon, sa se yon lòt bagay. Sinema trè vas. Ou konprann sa? An nou tounen sou mwayen lojistik yo pou pwodiksyon yo isit la. Mwen gen 2 ide an tèt, men m gen youn nan ide yo k mande bidjè, l mande anpil kòb, ki se ta va apwoche pwodiksyon egzistan yo isit la, pase genyen. W ap pale de pwodiksyon meksiken? Pwodiksyon meksiken yo, pou petèt kapab jwenn kout men pou pwodui. Sa se yonn. Milka, pou bidjè a tou, li vin dwòl. Talè, sou pwen sa, pa bliye sa w ta pral di aprè. Menm la ankò, kounye a sa depan de apwòch ou a. Ann di ke si w konn ekri, ou gon senaryo nan men w. Ou gon senaryo nan men w. Kontrèman avèk nou menm, pa egzanp, mwen menm mwen di m gon pwodiksyon, m achte kamera, m achte tout bagay, ou pa oblije. Non, ou ka bouke reyalizatè lè w bezwen pwodiktè, ou bezwen senaris. Non, men sa vle di pwojè a nan men w, ou pote l ba yon pwodiksyon isi. Yeah, ou pote l ba yon pwodiksyon. Sa rele pitch, ou pitch pwojè a. Yeah. Donk si moun nan wè enterè l ladan l, poukisa pou l pa pote l? Non, m ap pale w de mwayen lojistik, m toujou sou menm Airbnb a, pa egzanp. Ok. Ok, petèt ou gen dwa, moun nan yo gen dwa pa pran pwojè a nan men w, men ou kapab lwe yon espas ki apwopriye pou sa epi w tou jwenn yon pwodui. Ou konprann? Dezyèm nan, ke m te vle pale de li, se ta va, poukisa olye de Airbnb, nou pa chèche fè apwòch a de moun ki gen mezon? Ki te ka pi fasil paske moun nan deja konnen li lwe kay li se pou sa l ye, e men konbyen tan l ap dire, pa egzanp. Paske Airbnb a pi strik, li gen plis twòp restriksyon ladan l pou sa. Non, men kounye a, lè w prale nan kay sa yo, Yo konnen yo fè yon kay pou sinema, e sinema li rantab. Yo takse w lontan pi chè. Ah. E a paske yo konnen se pou sinema li ye, egzakteman. Non, kounye a, non, men nou te ka enfliyanse de moun ki pa viv de sa, ki pa fè l. Non, men kounye a. Ou konn Meksiken an se vwazen w, li gon bèl mezon, ou pwopoze l ke w ap lwe kay li pou 10 jou. Se pa abite non, sinon pou nou kapab pwodui. Lè sa, ou ka transfòme kay la nan fason ou vle pou sinema a. Lè sa, gon seri de moun yo lwe yon seri de pwodiksyon televizyon. Ok. Non, nou travay, e kouran k ap bay ti pwoblèm la. Yo lwe pwodiksyon, yon seri de kay pou fè pwodiksyon televizyon, yo fè l. Men kounye a diferans lan, gen de kay ki espesifikman fèt pou sa. Ok. Pa egzanp, gen de sit, si w al gade, pa egzanp, si w di ou bezwen yon kay ki gen gwo jaden, moun nan gen, li disponib pou sa. E sa yo se de pwodiksyon ou wè k ap fèt Meksik, Meksik la, ki sou petèt Netflix oubyen yon seri de lòt gwo platfòm. Donk se avèk konpayi sa yo, se nan kay sa yo yo lwe pou yo fè. Yeah, yo lwe pou fè, yo gen kay pou sa menm. Gen de gwo estidyo ki isi la menm ki espas la disponib, men kounye a, èske w gen mwayen pou w abòde yo? Mwayen an, vwala. Ok, kounye a la, ki altènativ ki genyen pou yon moun, petèt tankou, m pa konnen, nivo bidjè w, ki tankou ki pa gen bidjè, ki gen yon bidjè pratikman zewo, ke jis ap bat pou mete tèt li deyò, ki estrateji ki te ka anplwaye pou ke nou kapab eseye avanse avèk li? Nan sivi a. Nan sivi a, m ye menm jan wè moun yo sou YouTube la. Pa egzanp, se nan ti kòb travay mwen, lè m rive m di, a, nou konn sa k pase? Pou mwa sa a la, si m te konn manje vyann 3 fwa, la m manje l 2 fwa. Ou konprann? Lè sa a, kòmsi ti pati sa a m rezève l, epi sa se yon premye pati. Dezyèm gwo avantaj ke m genyen tou, e ke mwen genyen, de materyèl ke petèt kòmsi m pa pral bezwen lwe. Ou konprann? Ki ka pèmèt. Ou gentan gen yon minimòm. Yeah, m kapab pwodui sa. Epi tou, si m vini m pral fè pwojè a la, mwen m ka kanpe, m filme l, m fè montaj la, m fè koulè a, m nan son an, m nan tout bagay. E sa k fè dèfwa l konn difisil pou met kredi a, lè w wè non w pral parèt twòp. Ou met yon lòt non. Ou met yon lòt non. Ou konprann? Donk sa rive. Donk kounye a sa se yon mwayen kòmsi pou met tèt ou deyò. Men kounye a la, ann di ke gon kote l rive e ke ou finalman fin pran moun konnen w nan pwen sa, epi lè sa ou fè des approches avèk de lòt pwodiksyon. E se la a nou vin gen pwoblèm nan avèk kòmsi lòt moun k ap fè efò nan pati pa nou an. Pwoblèm ego a. Sètèn fwa lè w fè moun nan apwòch la kòmsi gon limyè l genyen kòmsi ou vin pran nan limyè l la. Ok. E sa a li vin kòmsi vin poze yon pwoblèm kòmsi ki vin mande w plis travay. Men an reyalite si n ap byen gade kòmsi gen anpil bagay ke nou te gen dwa fè ansanm. Ki vin fè ke kòmsi menm si m gon talan oubyen m gon bagay ke m ka pote yon valè ajoute, dèfwa tou kòmsi gen de moun ki gen dwa minimize tèt li pa rapò a sa w ka pote a, a si misye vin la a, kòmsi gon jan l pral enpoze l la, li gen dwa pa bon. E sa ou jwenn li nan tout kote, li kiltirèl lakay nou, nan politik la, kòmsi moun nan di w bon se moun pa m, m mete l la paske m ka gen priz sou li. E menm jan w wè jèn nan ap mande travay ann Ayiti jodi a la, epi yo mete yon pakèt lòt moun ki pa kapab veritableman. Paske si l vini, l vin nan plas la, kòmsi gon jan l pral briye, non, nèg sa ka twòp pou nou la pi devan, epi. Bon, m pa bay gwo. E sa k fè nou gen yon pakèt ansyen nan yon seri de wòl ann Ayiti. Egzakteman. Donk se konsa ke l ye. E m panse ke apwòch la, se kisa l ta ka ye. Pa egzanp, mwen resevwa yon seri de jèn la. Resaman. Ebyen, jèn sa yo, monchè, m apresye efò n ap fè a. Yo ap pale de aktè, reyalizatè Di Vidal. Yeah, M di, ebyen, ok. Di Dave, ki te la. Kisa w genyen nan djakout ou menn? Epi de la, nou konpare yo, si n ka fè yon bagay, paske tout rèv mwen, an reyalite, sa m t ap renmen wè, e ke m fè yon pwojè isi la, epi menm jan kòmsi yo envite Tony Mix vin jwe, ou wè Kreyòl la vin jwe, epi kòmsi ou envite fanmi yo pral nan sinema, yo pral gade yon fim ayisyen. Isit la la. Yeah. Ou wè m te pale de sa, m te di èske nou pa ka fè de, swa nou pwodui l isit oubyen gen lòt ki vini, epi kominote a ap ankouraje l Men sa pou m fè l, pou fè l oubyen pou yon lòt moun fè l, kòmsi ego a p ap pèmèt ou fè l. Jiska prezan èske w fè yo apwòch nan sans sa pou ta kolabore avèk yo? Non, m pa pale de moun isi yo, m ap pale kòmsi de manyè jeneral, global. Ok, jeneral. Ok, ann kite l de manyè jeneral la. Èske isit la ou fè dè apwòch a dè jèn ki nan menm domèn avè w ki gentan, ki kòmanse parèt tèt yo nan pwodiksyon isit la? Si gon talan m genyen, m ta ka di sa. Pou mwen kontak avè w, e mwen kontakte w, pa vre? Ya, ya. Tout moun mwen kontak avèk yo isi a, e mwen ki kontakte yo. Ok. Men kounye a gon bagay kòmsi nan kontakte a tou. Par le simple fait ke ou kontakte, sètèn fwa l mete w nan yon pozisyon de feblès. Ou wè kote m ye avèk ou a, kòmsi moun nan gen tandans a souzestime w. Kòmsi Men si tout kondisyon reyini, si moun nan gen des egzijans, pa egzanp. Non, men dèfwa l pa pran le tan pou l apresye sa. Epi tou li reyini. Li pa pran le tan pou l apresye l. E sa a, m ap pale kòmsi de manyè jeneral. E si w al gade kòmsi, ne serait-ce que nan domèn pa m nan, si w ale nan domèn radyo a ankò, anpil nèg ou wè k ap feraye nan domèn radyo, tout bagay. Pa egzanp, m gen dwa wè nèg la ap fè sa, kòmsi pou li menm li bon, m di, wi, ok, gon kote m te ka pote yon sipò pou li nan sans sa. M fè apwòch la. Men kòmsi pa le senp fè ke w di l, gon kote li ye, si w te bon konsa, ou te gen dwa pi lwen. Nan imajinè m, e konsa m panse ke moun nan panse li. Donk ki vin fè ke kòmsi toujou gon blokaj. Tout moun pa konsa. Non, m pa di konsa. Mwen m pa konsa. M pa moun ki. A pa jodi a la n ap pale. Menm si w apwòch la, se mwen ki te fè li. Wi. Ou refere m Alfred. Alfred. M nan kontak Alfred. E mwen k kontakte Alfred. Dènye pwojè Alfred la, kòmsi Alfred di m ap fè tèl bagay, m di, e vre, kòman m ka ede w? Monchè, men tèl bagay. M deplase, m ale. Yeah. Pou li kòmanse pibliye pwojè sa sou. Donk sa vle di ke mwen m se yon nèg ki ouvè kò, paske m rete yon ti jan lwen pa rapò a centre-ville la la. Fòk mwen di l. E yonn nan bagay ke m di tèt mwen, m pa gen limit. Sèl limit m ka genyen la, ne serait-ce que pour le moment, se petèt kòmsi m se yon moun ki plizoumwen responsab. Si m dòmi deyò, se yon pwoblèm pou mwen. Men m pral oblije kòmsi. Non, men si w gen pwojè pou dòmi deyò, fòk lakay konprann, fòk lakay konprann kanmenm. Non, se pa ke yo pa konprann, men l fè pati de edikasyon mwen. Ok, m konprann. Kounye a, m di, ebyen, ok, la, m panse ke nan jan konfigirasyon an vini a la, m oblije kòmsi, la, kòmsi chanje done yo. Fò w chanje done yo, fò. Pa egzanp, m oblije di, ok, si gon bagay, pa egzanp, fòma k ap mache isi a la, Se tankou ou lwe yon Airbnb, swa fè 3 jou deyò oubyen 4 jou, ou fè l. Ou oblije fè l pou w pwodui. Fòk mwen menm mwen di ok, m oblije antre nan sistèm sa a pou m fè li. Kounye a la, lòt enkonvenyan k ka genyen, si toutfwa ou gen yon djòb ke w depann de li apa de pwofesyon w kounye a, èske kounye a la li pral, li p ap afekte pa egzanp? Tankou jèn yo ki te vini la, yo p ap travay ak moun, yo travay ak tèt yo. Sa vle di, m kapab di, yo ka viv ant de sa e de biznis, e lòt biznis ke yo kapab fè. Kounye a la, antanke ou menm, pa egzanp, ou se yon chèf fwaye, epi ou gen yon djòb, w ap travay avèk yon konpayi kèlkonk, epi ou vin gen pwojè sa kounye a, se kòman sa pral jere, paske majorite travay yo isit la prèske pran tout tan moun. Bon, bòn nouvèl la se ke M ap travay men m pa tèlman depandan de li nan sans ke kòmsi pa rapò ak tout vire tounen. Ou konprann? E nan sans sa, e konsa ke li. Donk, ann di ke m plis ap travay ak pwòp tèt pa m. Ak tèt pa w, ok. Paske gon kote li rive, menm kote m di m ap travay la, se mwen rive m ap pwodui kontni pou yo. Ki materyèl? Materyèl pa m. Ah, ok, ok. Sa vle di w ap travay sou menm pwofesyon w. Menm sa m gen. E se sa fè m renmen l. Oh, men se enteresan. Donk, sa vle di ke. Isit la gen anpil opòtinite pou travay tou, wi. Byen si, byen si. Tankou m rive, ann di ke Léonard Show, pa egzanp, sa w ap fè a la. Ou fè yon kontra avè m. M ap vini, m ap anrejistre show a pou ou, m ap vin lakay mwen, m fè montaj, se ou k ap fè tout bagay. Ah non, si w jwenn djòb konsa, li bon. Non, non, nan premye tan lè m te vini isit, m t ap tcheke djòb konsa wi, pou m travay nan menm domèn mwen, kote m ap pi alèz. M gen materyèl mwen yo, e m ta pral jwenn yon kontra avèk yon Meksiken, m pa konn sa k te pase, yo te kontakte m pou m te pwodui yon chanèl YouTube pou yo. Men malerezman, bòs yo pa t tèlman, paske m te ba yo pri, genlè pri a pa t bon pou yo, epi jis yo pa t rete sou sa. Men yo te vrèman bezwen sa, yon pwodiksyon ki pou pwodui yon chanèl YouTube pou yo. Se te mache, fè dè entèvyou, fè dè mini dokimantè, repòtaj, repòtaj an jeneral. Se konsa l te ye. E m panse gen anpil, èske w konnen tou gen anpil enfliyansè isit la? Moun ki kreye kontni pou rezo sosyal yo ki bezwen de moun, de pwofesyonèl pou sa tou. Men sa m konstate, e ankò yon fwa. W ap jwenn moun sa yo online. Depi w tcheke online, job, nan, e travay nan pati sa, w ap jwenn yon pakèt. Non, si e pou sa plen. Mwen, kòmsi, m plis enterese ak kominote pa m nan. Nan yon sans, kòmsi, m pa konnen pou, pa egzanp, w ap, m eseye fè ouvèti la la. Pa egzanp, fim mwen di m pral fè a la, m gen kòm pwojè a. Se yon pwojè m te gen kòmsi yon mix. Ayisyen Meksiken. Ok. Li vin yon ti jan difisil pou m, kòmsi lè m kontakte moun yo veritableman avèk Ayisyen, kòmsi ou santi kòmsi gon sòt de minimize, ki non w, ki bagay, ou konprann, kòmsi yo pa menm tante. Ah, tankou lè w kontakte yo, tankou dèske ou pa yon moun ki popilè. Egzakteman. Se kòmsi sa w di w ap fè a, ou pa ka fè l vre. E se sa fè kòmsi Enben, jodi a, m panse nan show sa, tout moun, tout moun nèt ki petèt te panse l konsa, ke w te pale avèk yo, ap tande konesans ke w genyen nan domèn nan. Bon, ann swete l konsa, men an reyalite, sa fè m di pwojè sa, pa egzanp, se yon pwojè ki pral pèmèt ke m mete pye m atè a. Ah, ok. M di, ok, yon fwa ke w fè pwojè sa, wè la a, pa gen manti ladan l. M wè w gen yon kou metraj ou fenk sòti la. Wi, sa ankò yon fwa, se yon pwojè ke m te genyen pou m al patisipe nan yon festival. E de vizaj ki ladan yo, se vizaj ke m konnen nan vil la. Wi. Demwazèl la plis patnè an. Ke m ap salye, Alexandra epi Kervens. Sa k pase, se ke se yon pwojè m te genyen pou ke mwen ale nan yon festival. Ok. Festival Nikon ki an Frans, ki se yon dire 2 minit, 20 segonn, yon bagay konsa. Se yon pwojè m te envite Alfred pou l al fè. Gen de gwoup kòmsi, de konkou ke m te patisipe an Ayiti, ke m envite tout elèv yo, m di a, men opòtinite la, ale prezante tèt nou, omwen vann travay nou pou lòt moun kapab wè l, ensidesuit. M pa jwenn kòmsi tout goumen m t ap goumen, tout bagay pou m wè si m te ka pwofite l. M pa kapab. Epi se nan dènye lè a, Boaz ke m ap salye la, ki te swete vin la tou, men malerezman, akoz yo nan tounaj, li pa ka vini. E ke misye di, a monchè, m gon lòt moun la m ap kontakte, n ap wè sa n ka fè. Epi lè n rive, kòmsi espas la, kòmsi kote estetik ke m te bezwen an, pou menm pwoblèm ke n t ap pale pou lokal yo, m estime ke kòmsi li pa reponn veritableman. Ah, li pa reponn. Yeah. Ou pa voye pwojè sa nan festival la? Non, m pa voye l. Ok. M pa voye l. M pa voye l, m di, ok, sa a se yon bagay m ap mete sou YouTube toujou, l pase kòm yon bagay. Ou konprann, yon bagay òdinè ke nou fè antre nou, ou konprann sa m di w la. Men m panse ke estetik ke m ap chèche a, m pa t jwenn li kòmsi pou m voye l nan festival la. Ok, mwen gen yon lòt opsyon pou dosye lokal yo. Nan kominote a la, m panse ki gen yon pakèt pwofesyonèl e gen de moun ki gen tan depi ap viv la. Ok. M panse bagay yo se yon kesyon de koneksyon yo ye. Ok. Genyen yon pakèt Ayisyen k ap viv isit la ki deja nan de bèl mezon ki kapab sèvi nou tou. M panse nou ka kolabore nan sans sa. Sèlman distans yo sèlman ki gen dwa pwoblèm. M gon zanmi la, bon, m pa fè pèsonalite, m te vizite lakay li, Querétaro, ki gon bèl mezon. Prenons le cas si nou ta fè lapwòch, sa ka rive, li ka di ok, pa gen pwoblèm, just, bon, se Ayisyen li ye tou, kèlke pa l ka bezwen nou tou, sa se yonn. Apre sa, gen zanmi ki rete Puebla, ki gen de bèl mezon ki rete ladan yo. Gen moun ki gen kontak de bèl mezon, pa egzanp, Cuernavaca. Ok, dènyèman la, m kwè G-Dave te pale m de yon tounaj ke l pral fè laba a, asireman ke l jwenn yon avantaj nan se sans. Men an reyalite. Epi, gen anpil lòt kote, paske nòmalman, pou jan kay yo ye isit la, e jiskaprezan stabilite k poko genyen an, an tèm de bidjè pou nou reponn a de mezon, de apatman, sa ka difisil pou nou, men m panse a lavni li pral pi fasil. Men, jan G-Dave te di l dènyèman an, li pa fin renmen tounen lakay moun. Men si se opsyon sa ki genyen, m panse li gon fason nou ka jwenn li. Men an reyalite, li pa difisil pou dekore yon sèn. Non, li pa difisil. Moun nan ka prete w kay li epi ou jis dekore sèn nan. Non, men kounye a, menm yon espas ou ka gen ki vid. Epi ou fè l. Ou fè l. Men kounye a, se. Ou pral bezwen yon bidjè. Kounye a, ann di ke, petèt sa depan de sa w bezwen, si se yon kabann, tout bagay, se lè w pral bezwen. Men ou ka gen yon bagay ki estanda. Pa egzanp, petèt sa gen yon ti aspè plis teknik. E profondeur de champ, pa egzanp. Ann di ke nan tout pwojè w ap gade yo la, aktyèlman, kòmsi ki choute nan Airbnb yo. Ou konn pi gwo pwoblèm m gen avè yo, se petèt la m ap tou di moun yo sa, si y ap gade, y a eseye korije l. Yo choute sou de mur ki plat. Kòmsi moun nan chita l tou kole avèk mi an, li tou kole avè l, pa gon pwofondè de chan vrèman. Ou pa jwenn li. Donk, gon kote estetik pou w jwenn li, se la pou w ale. Pa egzanp, si w rive nan Airbnb a, si yo mete l nan yon mi, vire l. Lè w prale, w a remete l menm kote a ankò. Ah, ya, pou w jwenn pwofondè de chan an. Jwenn pwofondè, wè sa. Pou nan le ka moun nan ta chita sou yon kanape, pa egzanp, kanape a pa ka twò kole avèk mi an. Non, kounye a vire l, mete limyè pa dèyè l, mete ti po flè sa yo genyen pa dèyè l, kreye pwof, wè la, w ap tèlman kreye bèl imaj, se yon bagay tèt chaje, man. Ya, mwen gen anpil sèn ki flat vrèman nan sans sa, anpil plan kamera ki flat. Yo flat. E lè sa, menm si Airbnb a, lè w antre a, w di, waw, imaj la lè l soti, nada. Ya, paske pwodiktè videoklip yo travay anpil nan sans sa. Bien sûr. Ya. Bien sûr. E sa k fè vide, anpil moun gen ap mande poukisa yon videoklip nan l koute 25 000 dola ameriken. Ebyen vwala, tout sa se repons lan. Se konsa ke l ye. Mwayen lojistik yo, mwayen teknik yo, tout bagay. Men sa pou fè l tou, se konnen pou konnen l. Konnen pou konnen l. Dèfwa kòmsi moun nan gade l di kèt Airbnb sa bèl wi. Li wè l bèl, l antre ladan l, l al choute, men an reyalite èske w ka eksplwate l? Men mwen menm m gen feblès sa anndan studio a la tou wi, poukisa? Gen de lens ke m poko gen pou kamera m yo. Studio a te ka parèt pi bèl toujou, avèk pwofondè de chan, dekò, limyè, tout sa, ya. Ou konprann? Donk se konsa ke l ye. Non, men se sa n gen an atandan, nou flat. Egzakteman, yeah. Men l nètman diferan avèk lè w ap fè sinema. Non, men pou omwen ou dekore sa yo, pèmèt ke moun wè. Ya, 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 ya. Donk ki nan sa, yeah, ki nan sa yo. Men gen de moun lè l vini, mi an tou blan. Tou blan, senp. E li pral travay anpil sou, li ka, pa egzanp, depandaman, ok, menm nan abiman, abiman aktè, aktris yo, tou sa gen pou wè avèk dekò, avèk espas kote yo ye a. Bon, menm la ankò, ou mon pwoblèm, kòmsi, ann di ke nan dènye pwojè m ap gade yo la, tout aktè yo kòmsi se de moun ki gen bagay nan men yo. Yo gen bagay nan men yo. Kòmsi moun nan mete lace, li fre, li tout, ò gen de wòl kòmsi pa bon ti bagay ayisyen ki pa bon an tou, men. Ok. Ki malere a, ou konprann, kòmsi ki nan lari a. Non, sa pral depann de istwa a tou. Non, epi se sa m ap di w. M sonje m sot di w talè a, vrèman istwa sa yo manke devlope jan yo ta dwe devlope. Jisteman. Donk sa vle di gen yon pakèt bagay ki la, men nou pa eksplwate yo. W ap jwenn sèn yo plis jwe anndan kay. Petèt yon ti pati nan lari a. Men vi kotidyèn nan vrèman, jan mouvman ou nan lari a, lè ou nan fim, kèlkeswa seri a, ou bèl anpil. Kreyativite a, kòmsi, gon kote, kòmsi li manke pouse, si m ka di l konsa. Men vrèman, men, avèk peu de moyens, gen anpil bagay tou ke nou ka fè nan menm survie sa a ke n ap pale la. E yonn nan gwo bagay pou fè l, limyè. Limyè, ok. E sa a, nan sinema pa nou an, e pa tout moun ki metrize l. Ok, yon kesyon. E nou prèske fini. E domèn sa a, èske kèlke pa, paske m poko janm tande yon moun pale de fòmasyon nan domèn sa a. De jèn ki ka enterese di, ok, m ta renmen resevwa fòmasyon sinematografik. Èske ou gen yon pwojè konsa alavni pou de moun ki ta vle vrèman entegre yo nan domèn nan? Pa egzanp, gwoup ke m te gen Chili a, m fè fòmasyon pou yo. Nou rankontre, gen de moun ki potko fè eksperyans lan menm, lè yo rive, sa m konnen m pataje l avèk yo. Sa se 1. Nan acting oubyen nan pwodiksyon teknik? Nan acting, nan tout bagay. Nan tout. Kounye a, nan pwodiksyon an tou. Kòmsi nan nenpòt nivo ke w vle a. Gen de kou ki online. Ok. Gen. Men ou menm, èske alavni ou pa panse mete yon ekòl sinema oubyen? Non, m pa gen pwojè sa. Men si se pou ede, m ka ede. Pa egzanp, m ka ba nou kèk platfòm la. Bon, si w jwenn des acteurs, pa egzanp, san eksperyans, ou oblije fòme yo kanmenm. Non, fòme a, m pa gen pwoblèm. Si se pou sa, m disponib, men kòmsi mete yon bagay pou m di, ok, sa se yon mwayen ekonomik pou rantre, non. Ok. M pa veritableman gen pwojè sa. Men pa kont gen de platfòm, pa egzanp. Ok, e si mwen menm, pa egzanp, m ta pran inisyativ la, m jwenn moun ki enterese, m ta di, ok, n ap kolabore pou nou fè l ansanm. Avèk plezi. Kote ou ka ansenye moun yo. Avèk plezi. Avèk plezi. Men odela de Si nou enterese aprann filme, aprann pwodui, men kanmenm li antre nan kad de kontni tou. Paske pou kreye kontni, fò w gon nosyon nan domèn sa yo. Alò ou menm ki ta renmen, pa egzanp, pwodui menm jan ansanm avè m, yon show konsa, pwodui chanèl YouTube ou, ou ta renmen fè sinema, ou ta vle aprann fè sinema, si nou enterese, m bezwen 15 a 20 moun ki enterese, menm 10 moun menm, ki ta enterese jis pou nou kòmanse, fè m konnen e an kolaborasyon ansanm avèk Hardy, reyalizatè a, n ap Ban m pouse sa pi lwen pou Ya, nou kapab fè l. Tout moun ki enterese yo. Donk si yo kontakte w pou ke nou fè l, wè de la, team ke nou t ap pale talè a, nou ka tou kòmanse leve l. Ya, nou tou leve yon team, ya. Enpòtan. Si n enterese, di m. Sèlman mwen menm, mwen pral fè l peyan mwen menm. N ap peye, n ap aprann pwofesyon an, epi nou tou jwenn espas pou nou travay ladan l. M panse ke n ka leve yon team e se meyè fason kòmsi n kapab, m ta ka di fè l. Odela de kolaborasyon ke m t ap pale talè a, si l posib. E nou gen opsyon fotografi tou, avèk reyalizatè Alfred, nou ka tou ajoute ladan l tou. M pale de pwojè sa avèk Alfred deja. Yeah, bon, sa vle di ke nou, antre nou twa, nou ka fè l. Alfred konnen mwen, l ka konte sou mwen deja, ou konprann? Donk an tèm de reyalizasyon, E pa egzanp pou mizik videyo, tout bagay sa yo, sa yo antre nan chan pa m nan tou. E ke nou fè l, ou konprann? Men yonn nan bagay pa egzanp, jan m t ap di, m panse ki manke, e se petèt m fòme tèt mwen anpil sou li nan dènye moman sa yo. E si w pral gade kòmsi pwojè ke m pral sòti avèk avan yo gen dwa pa gen anyen pou wè. Paske yonn nan pwen kle yo, e m panse ke se la m vle ale tou. Si gon kou ke m pral pran pwochènman pou sa, se petèt kòmsi gen metriz limyè a. Limyè. Paske pwojè sinema a, kòmsi look w ap gade a, se la l soti. Se la l soti, nan limyè a. Nan limyè a. Ok. Ebyen, reyalizatè pa m, m panse ke nou pale yon pakèt bèl pawòl, petèt ka gen bagay ki manke, moun yo pral poze kesyon, paske se yon sijè ki vast anpil. Trè, trè laj. Li trè laj. Trè, trè laj. Alò, n ap kanpe la pou jodi a. Nan yon dezyèm okazyon, n ap pale plis toujou. M pa konnen si gen yon bagay petèt, yon deklarasyon w te anvi fè w ta pa tann te poze kesyon an ke m pa poze l. Bon, m panse nou kouvri lesansyèl. Si gen yon bagay ki, ke m ta ka di, ke petèt kòmsi mwen, sa m ap chèche odela de tout bagay, se kapab e enpoze kominote ayisyèn nan isi. Enpoze l, ke se swa e chak moun k ap fè pa yo, m konprann, men kòmsi mwen menm an tèm de kòmsi odyovizyèl la, kapab fè de bagay ki atire atansyon moun. Pa egzanp, pwojè ke m pral fè la ki genyen avèk de Meksiken. Donk mwen m t ap toujou fè l, renmen fè l kòmsi yon bagay ki miks, kote ke m melanje Meksiken avèk Ayisyen, men moun m rankontre yo, yo di m ke bon, yo pa pale twòp espanyòl, ou konprann, gen de bagay timidite, epi se pa veritableman, m ta ka di karyè yo. Donk sa vle di ke la ou oblije ale, epi se yon bagay kòmsi m gen de grandes ambitions pou li tou, pou m ale nan pwojè festival avèk li, ou konprann? Donk se nan pwen sa. Donk sa vle di ke kòm nou te pale de bidjè talè a. Alò bezwen des acteurs haïtiens qui parlent espagnol. Alò, si m jwenn, Si w jwenn, ok. Yeah, ann di ke an atandan la gen posiblite a, piske kòmsi m fè casting nan deja. Ou mèt mete non m nan lis la, paske w konnen m domine espanyòl la. Yeah. Donk sa vle di ke. Si w bezwen yon ayisyen ki pale espanyòl, tcheke m. Yeah, nan sans lan, donk sa vle di ke gen de modifikasyon m ta ka toujou fè nan moman. Pa egzanp, eksperyans ke m te viv avan avèk moun yo devan Airbnb a, monchè, se yon eksperyans ki deranje m. Deranje m dan le sans ke kòmsi ou imajine w moun yo rive yo pa ka antre, epi m di waw, sa li vin yon bagay. Donk sa vle di ke n ap pran tout dispozisyon. Yon sòt de andikap kanmenm. Egzakteman. Pou nou wè kòman n ka fè sa. Donk si gen yon moun ki, petèt kòmsi ou enterese avèk sa yo, nenpòt ki pwojè ke li ye a, fè m apwòch la, epi konsa pou nou wè veritableman kisa ke n ka fè ansanm. M se yon moun ki trè ouvè. E m tèlman ouvè. Non, m wè sa. M wè w trè, trè anvi kolabore. Dèfwa, m tèlman pale tou, ou wè sa, m konsyan de li. Epi moun yo ka di kòmsi, a, misye pale twòp, ba li a pa serye. Men an reyalite, ou konprann sa m di w la? Se pasyon ke w gen pou li a, se pa paske. Kòmsi m tèlman anvi eksplike moun nan pou l konprann. E ke pou n avanse, donk moun nan ka di kèt. Misye konn twòp bagay oubyen kòmsi l di m twòp bagay, twòp enfòmasyon pou moun nan dijere. Epi kounye a la. Ou ka eseye jere sa tou, kèlke pa. Monchè, se dèfwa difisil. Wè jan n lage la, m pa konn konbyen tan nou fè ap pale la. Non, nou nan inèdtan, nou nan prèske inèdtan edmi la. Ou pa menm santi si tan an pase. Non, n ap pale bèl la. Se egzakteman. Lè fini se yon podcast m gen, nou ka pale dezèdtan la menm. Dèfwa lè w ap pale avèk moun nan konsa, twòp enfòmasyon pou l jere. E sitou si moun nan pa nan domèn nan, l ap eseye kòmsi pou l wè kisa bagay la ye. Kisa bagay la ye. Donk m trè ouvè. Fè m apwòch la, bon, nimewo m se plis 52. M ta pral mande w sa. 56 56 28 73 06. Donk, ekri m, donk nou kapab wè kisa ke nou kapab fè ansanm. Pa egzanp, m te gen pwojè pou m fè konkou isi pou nèg ki konn chante. Paske m tèlman ap chache, men. Gen anpil pwojè. Non, m pa bezwen bay yo sou rezo a. Ann pale yo dans les coulisses epi si kèlke pa nou ka kolabore, nou kolabore, lè n lanse l, nou lanse l. Egzakteman. Donk m panse ke gen anpil bagay ke n ka fè ansanm. M panse gen anpil pwojè ou pale la ke nou gen an komen tou. Yeah. Ase enteresan. Alfred tou, ou konprann? Donk, m panse ke si n rale zòrèy Alfred, dèfwa misye yon ti jan kòmsi li konsantre sou bagay pwofesyonèl pa. Alfred se yon pasyone, frè m. Yeah. Non, men fò rale zòrèy li. Wi, rale zòrèy la yonn, men kominote a sitou konn pote dekourajman. Paske Alfred se zanmi pa m, zanmi pèsonèl mwen, nou pale anpil. Konn gen dekourajman se pa rapò a, bon, gon bagay m pral pale la, bon, m p ap pale l, m ap kite l pèsonèl, men sèl sa m ka di dèfwa, mank de valorizasyon a pwofesyon w, ou ka nan kominote l vin rann ou dekouraje. M panse Alfred, nou pale sa deja, l ap konprann. Se de tout sa yo m pale la tou, kòmsi gon kote w rive, w ap fè efò pou moun nan konprann ou, men moun nan pran w pou jwèt. Sitou nan sèvis peyan yo. Wi, wi. Paske se yon domèn ki vrèman valorize an tèm de pri. Ok? Bon, m kite sijè sa. M panse nan okazyon Alfred ap gen pou l vini la, lè sa n ap ka pale de sa. E m panse ke veritableman, si nou pran san nou, nou deside kòmsi nou gon vizyon komin, nou di ok, pou kominote a, men kisa nou vle, m ba w garanti kòmsi men, n ap fè anpil bagay. Anpil bagay, anpil bèl bagay. E m panse ke chak domèn ki prezan nan kominote a merite valorize. Se youn nan rezon ki fè m toujou fè tout moun envitasyon, kèlkeswa sa w konnen w ap fè ki pozitif, ki ka sèvi alavni pou pwojè pèsonèl ou, pou kominote a, vini la, ann pale l. Paske jodi a, petèt ou pa t konn reyalizatè a, pwodiktè a, men nou pale la, e nou pa gen tan pale de karyè w nan animasyon radyo tou sa, men yon pwochèn fwa n ap pale de sa. Se sinema, paske w konnen se sou sinema nou te vini vrèman. E alò, vini, vini, vann tèt ou, m panse menm si se 10 moun ki wè w sou Leona Show, se yon odyans an plis, se 10 moun ki fè konesans avèk ou e n ap jwenn plis moun. Show nou yo mache. Aprè sa, pou YouTube, m panse ke si nou pase, menm si m te pèdi l, m gen yon nouvo kanal ke moun yo ka pase gade, yeah, Pam Production, Pam, menm jan li ye, PAM PRODUCTIONS. Donk rive n ap wè kòmsi. Sou Facebook, TikTok ou prezan tou, ok? Donk Facebook la m poko kreye paj paske m te pèdi l tou. Kreye l, kreye l, w ap bezwen l. Instagram, tout sa. Yeah, men pou le moman sou YouTube la, Pam Production, nou ka pase jete yon koudèy. Sitou sou dènye pwojè ke n fè yo. Mwen m konsidere kòmsi gen yon seri de pwojè ke n te fè, mwen m di ok, YouTube la pèdi, m kite pwojè sa yo dèyè. Kounye a m ap eseye avanse kòmsi sou yon lòt nouvo pwojè. Men kanmenm filmografi sa a t ap vrèman bon pou ou wi. Sa k pèdi yo pou moun yo ka wè sa w fè deja. Monchè, ou konnen gen de moun kòmsi lè yo fin rive nan yon nivo, yo efase tout sa yo te gen avan yo. Paske gon nivo ou estime ke w vin genyen, kòmsi pa rapò a. Non, pwojè a gen dwa pa la, men nan byografi kanmenm, li la, li la, li, byen si. Non, y ap jwenn ti pwojè, men m panse ke sa nou wè yo, yo p ap veritableman reflete sa m konnen Ou konn plis ke sa toujou. Donk sa vle di ke nou pral, ok, ou vin gen plis. Nou pral veritableman wè sa k ap fèt yo, sa k ap fèt yo, se nan pwojè k ap vini. Pwojè k ap vini yo. Ebyen dakò, mèsi reyalizatè pa m dèske w te pase nan kay la, m panse ke nou fè yon bèl dyalòg. Mèsi a ou menm ki t ap gade, kite yon kòmantè epi tou n ap wè nan yon lòt podcast oubyen yon repòtaj Leona Show sou chanèl YouTube mwen, sitou swiv mwen la epi tou sou tout kote m gen prezans nan rezo sosyal yo. A la pwochèn.